Tourné le dos à Haïti, sinon pourquoi Haïti sombre dans le chaos quasi total, dans l'instabilité politique et sociale? Et alors, et pourquoi on compte les cas des assassinats par dizaines par jour? Pourquoi la majorité de nos frères et sœurs meurent de faim? Parallèlement, doit-on faire confiance aux révélations de certains spiritualistes, hommes et femmes de Dieu, qui affirment en maintes occasions qu'Haïti deviendra une grande puissance mondiale? Pour commenter ce sujet, et le révérend pasteur Jean Dupouy, il est aussi politologue, notre invité ce soir à Blocus. Alors bonsoir, et spirituellement et socialement, et Jean Dupouy, bienvenue à Radio Téléstorm, véritable passerelle d'échange, de débat constructif et de proposition. Bonsoir, Monsieur Guillaume, c'est un plaisir d'être avec vous et votre public ce soir. Ebyen bon, nou la nou pral pale, e jodi a se plis levanjil nou pral preche, pou nou di tout moun k ap gade, k ap tande nou, Jezi Kris te vin sou latè 2000 ans de cela, li te fè yon pwomès, li di konsa ke tout moun k aksepte li, l ap gen lavi etènèl, epi l ap retounen byento vin etabli wayòm nou sou tè sa a. E sa k fè pou nou ke jodi a nou ta swete tout moun aksepte Jezi, pou Jezi kapab ba w lavi etènèl, epi pou w kapab gen yon lòt fason de viv, e pou w kapab gen sekirite. E pa rapò a sa w t ap di talè a la, si yon moun konnen w gen Jezi, ou pa bezwen pè anyen, paske sekirite w absoli e li veritab e vrè. Li di nan Sòm 91 que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas, tu verras la rétribution des méchants. Epi w ap gade, w ap tonbe. That's it. Sa deja fè 4 an jou pou jou, wi, depi ke m pa resevwa w nan Blocus, pratikman. Wi, 28 septanm, vrèman, se, ou konnen m pa tèlman fanatik nan bagay sa, se, kouman bagay la rele ankò a? Facebook, ki voye yon mesaj, lè m gade, m wè, oh! E 28 septanm 2016, epi 28 septanm 2020, yon bagay ki trè, ki dramatik, hein. E se jodi ankò, bon, m gen opòtinite pou m la nan Storm. 4 an aprè. 4 an aprè, e m felisite PDG a, e pou vrèman anpil travay m wè, bèl travay m wè ki fèt nan Storm. E mesye, felisitasyon, mesye dam, felisitasyon. Epi bon, mete an nòd lan, felisitasyon, tou paske m wè ke ou vin pli pèfòman. Epi mesye Guillaume, answit, monchè, se yon plezi d'être là aujourd'hui encore, wi. Dakò, toutafè. Enben, ann kòmanse deba. E Pastè Dupou, e nou pral fè melanje, ou di ou p ap fè politik, n ap fè yon ti melanje politik la, wi, tou. Paske ou gen yon dimansyon, e ou se yon òm politik tou. E poukisa Dieu a-t-il créé le monde? Si m poze w kesyon sa, sa w ap reponn. Bon, e se tout yon istwa. Dabò, pa bliye ke yo di w konsa ke Lisifè se te anj ki te pli bo dans le royaume de Dieu. Se aprè dezobeyisans epi kounye an Bondye presipite l dans l'abîme. E de la etan dans l'abîme epi Bondye vin pran yon rezolisyon sa n ap di a pa ekri dans la Bible. Ke se des recherches. Kounye an la lè Bondye deside pou ke li detwi espesimenn sa yo, ras anj sa yo ki te rebele yo. Se konsa tou Jezi vin di. Detwi, pa detwi, paske bon, chase kanmenm. Detwi, non, li te chase premyèman, dans l'abîme. Epi kounye a la, li deside pou l al detwi yo. Epi se a se nivo la Jezi vin di, Papa, nou gen yon plan. Se kreyasyon, redanmsyon, jijman. Se a se nivo la ou jwenn Dye di, yo di w Dye Elohim bara, Dye kreya. Epi se kreyasyon ki vin fèt, men plis ke pou nou ke Satan te dans l'abîme, mentnan l'abîme la, yo di l'abîme, yo di entre le ciel et la terre, imedyatman kounye a Satan vin antre nan kreyasyon an. Mentnan piske l antre nan kreyasyon an, li pa t gen opòtinite, li konnen ke l pa ka pale avèk Adan, paske Adan sot nan sous la, Adan se sous la, paske lè Letènèl t ap pale avèk Adan, li di, M ba w pouvwa, fè tou sa w vle nan jaden an, men esepte fruit de la connaissance du bien et du mal. Men Satan pa t ka tande jan Bondye t ap pale avèk Adan. Mentnan, a se nivo la, lè ke Èv vin kreye, Bondye vin pran Èv nan Adan l mete l la, kounye a la, Satan entèlijan ase, li vin wè ke Èv pa nan sous. Èv gen sèlman yon transmisyon de mesaj de mari l Adan. E se a se nivo la, ou vin jwenn Satan li menm al konekte avèk Èv. Li di, èske Bondye reyèlman di? E se a se nivo la, Èv gen dout. E pi kounye a la, li pral mete dout nan kè Èv. E se lè sa a tou, ou pral jwenn Èv pral sedwi. E kounye a la, tout lè Èv sedwi a, w ap wè Adan poko janm sedwi, paske pa li te gen vrè mesaj la. Se lè Èv al kot mari a, l pale a mari a, epi kounye a la, li konekte a mari a, ou vin jwenn kounye a la, Bondye di, Adan, kote w ye? Adan di, m toutouni, M tande vwa w men m pa ka. Li di, kiyès ki di w toutouni? Li di, fanm nan w met bò kote m nan. Li di, fanm nan, kouman w fè fè sa? Li di, Satan k fè sa. Epi Bondye di, bon, jijman. W ap travay a suè fwon, w ap akouche avèk doulè, e doulè sa a, mo grèk ki tradui pa li menm nan, se yon moun ki mouri deja. Epi li di Satan, ou menm w ap ranpe sou vant ou. Mentnan, santans bay, e sa k fè gen anpil teyolojyen, anpil gran pastè ki pa fè diferans ant avan le péché et après le péché. Paske dabò, se pa Bondye ki etabli le maryaj. Bondye di a ke Adan di, a lè ke Bondye vin mete òm e Èv bò kote Adan, li di sa, se yo rele l fanm, ou pran l nan mwen menm, se pou sa, e lòm ap kite papa l a manman l e l ap rete avèk fanm li. E pa Bondye ki te di, se Adan ki pale. Men Bondye bay Adan yon nivo pwofetik pou l kapab pale, paske Adan pa t gen manman. Mentnan, kounye a la, se la pou wè, imedyatman, nan Jenèz 2, Adan di sa, mentnan, nan Jenèz 3, kounye a la, bagay la vin gate, kounye a la, sa vin pèmèt ke sa k te di oparavan, li vin falsifye. Anpil teyolojyen pa fè diferans sa yo, e yo vin pran Bondye tou kòm yon tonton makout. Si yo pa fè sa, w ap mouri. Yo pa fè diferans ke ant lalwa e lagras. Nan lalwa, mwen gen yon bagay ke m dwe swiv, m dwe tande, mwen dwe egzekite. Men dan lagras, mwen genyen minimòm de referans, minimòm de padon pou ke Bondye li menm ale antre nan mwen menm pou l ramne m a li menm jan l vle a, pa jan m vle a. Epi se la k fè ke nou di ke Bondye te kreye e syèl la avèk tè a, avèk tout sa k ladan li pou lòm. Se te wayòm sa a. Ou konprann? Paske menm mo ki tradui pou wayòm la, li tradui pou jaden Edenn. Sa k fè pou di ke moun ki di ke nou pral nan syèl la, non, nou pa pral nan syèl. Si ke Adan pa t fèt nan syèl, se sou tè l te fèt, se yon wayòm sou latè, Bondye ap vin retabli wayòm nan sur latè. Men pa nan syèl nou prale. Dakò, men e ki misyon nou? Sa n vin fè sou bout tè sa a? Nou gon fèy de wout, nou gon misyon, m pa konnen, nou gon objektif. Bon, toutafè, se fè konnen ke Bondye egziste, Bondye se yon Bondye ki gran, Bondye se yon Bondye ki gen konpasyon, e li admirab, nou la pou n adore Bondye e pwouve vrèman ke sa ki fèt yo nan mond lan, se Bondye li menm ki kreye yo. Ou wè tout sa l fè, li di tout sa l fè l bon. Konprann? Li di, m fè pyebwa l bon. Li di, ap gen jou, ap gen nwit, li bon. Li di, ap gen solèy, ap gen lalin, li bon. Tout sa l fè bon. Mentnan, kounye a la, aprè le peche, bagay yo kòmanse vin kwense. Bagay yo kòmanse vin polye. Se sa k fè Jezi Kris te oblije retounen. Anmwen, Jezi te oblije vin sou latè pou l te kapab pèmèt ke li reprann e wayòm nan, anmwen, pou l kapab vrèman pèmèt ke lòm gon landemen meyè. E sa k fè jodi a la, ou wè ke Bondye ban nou misyon pou n anonse Jezi kòm sovè, Jezi kòm wa, l ap tounen byento. Depi w asepte Jezi, ou gen lavi etènèl. Depi w pa asepte Jezi, kèlkeswa sa w asepte a, lanfè dirèkteman. Dakò, an atandan ke n ap tann le retour du Christ, paske kretyen yo ap tann retou sa a, e men dan lentèval, fò n fè yon konbinezon ant la materyalite e la spirityalite, ann fè konsta a, ann fè evalyasyon an. E si w pèmèt mwen mande w, èske Bondye, Dye li reyèlman toune le do a Ayiti? E repons ou a kisa l ap ye? Monchè, si Bondye te tounen do bay Ayiti jodi a la, m kwè 80 pousan Ayisyen t ap mouri. Yo te gentan fè previzyon di ke pa gen konbyen milye de moun k ap mouri avèk kowona. Petèt li ka pa tounen le do a Ayiti nan ka kowonaviris lan. Non, tounen le do vle di tounen le do. Wi, men ann gade nan, m te di li nan entwodiksyon an, enstabilite politik e sosyal, n ap gade, ou wè, ensekirite, ensekirite a k ap vale teren, chak jou ou tande yon nouvèl, yon ka dasasina, etsetera, etsetera. Non, sa se plito se lòm k anime de movèz espri. Nous sommes devenus une entité, m pa konnen, kawotik. Wi, trè byen. Sepandan, se pa Dye, se lòm. E, ann pran egzanp, ou kapab wè, nan gouvènman sa a, ou ka di gen konbyen kretyen ki gen? Kòm nou pa pale politik, m ap pran egzanp. Ou jwenn pastè Bernadel, Odevis Bernadel, ki se yon pastè kretyen evanjelik. M pa konn sa w te konn tande de ansyen minis de lenteryè, si w tande sa de li menm. Pou montre w diferans lan. E ke te gen 5 minis, e se minis w ap jwenn lè dimanch maten ki de men anlè k ap adore Bondye wi. Èske w la? Men si ke. Men pandan yo gen pouvwa nan men yo, yo toujou nan adore Bondye, paske yo pa adore ankò la pratikman. Non, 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 non. E de bagay fonksyon ki pa konpatib. Non, non, mwen di konsa ke, w ap jwenn pastè Bernadel chak dimanch, legliz ap adore, gen dimanch li preche. Pou montre w ke w ap wè ke pase ministè de Lenteryè. Menm pandan ministè Enteryè a, l kontinye ap preche. Wi, chak dimanch, chak dimanch, chak dimanch, chak dimanch. Chak dimanch, adore de men anlè. Anmwen, n ap adore ansanm. Konprann? E gade, di ke, pou montre w ke lè moun nan se kretyen, li a gen yon lòt konpòtman. Ou kapab wè, pa rapò avèk le passé du ministère et le présent maintenant, konbyen fwa w janm tande ke yo asosye non misye a yon lòbèy? Non, paske il est un chrétien authentique, li gen la crainte de Dieu. Mentnan, se la ki e veritab la. Men moun ki pa gen la crainte de Dieu a, li menm li ka toujou vrèman ap fè excès de zèle. E se la k fè ke m di, se yon pwoblèm de lòm. M ap gade maten an, yo voye sou yon rezo, sou yon seri de imaj, yo montre w ke pèp ayisyen vin kanibal. Yon pati nan nou, pa nou tout non. Pou yo voye ke yon tèt moun koupe, m pa menm ka gade l menm. E fwa moun nan pa twò. Se pa pèp ayisyen k ap pran desizyon sa. Men non, men non, men gen sèten eleman negatif anndan sosyete an. Men se ayisyen ki kite dyab anpòte l, anmwen pou dyab abite l, dyab la bezwen san, li itilize X oubyen Y ki ba l san. Mentnan kounye a la, w ap gade lontan epòk pa m nan, Ayisyen pa t gen nivo kanibal sa lakay yo. Pa t gen, pa t gen, pa t gen, ou pa ta ka panse pou ta di yon Ayisyen ap tiye yon moun, vwa pou l ta koupe tèt yon moun. Ou pa wè se aprè 7 fevriye 86, tout demon sa antre nan peyi a? Anmwen moun ap boule moun. Men kòman nou fè pastè nou kite demon yo antre nan peyi a konsa? Non. Nou gen levanjil, l'arme de l'évangile, nou gen l'arme de la prière, kòman nou fè kite yo antre? Pa bliye, nou gen yon pa de responsabilite. Non, pa nou, m pa la konsa. Non, men m di pastè yo, sektè pwotestan. Non, w al tande, w al tande, w al tande. M ap tande w. Espri a. Demon pa pi fò pase nou. Espri a, non, sa ka menm, demon pa ka atake menm. Non, chak, se yon kesyon de, le salut est personnel. La foi en Dieu est personnelle. W ap wè ke men m ap di w ke si w ta tande yo te, yo ta tire yon pastè Ducou nan lari a, di e pa mwen menm. Menm lè w ta wè kò atè a, di e pa mwen menm. Ou pral lakay mwen, w ap jwenn mwen. Si w ta di yo kidnape yon pastè Ducou, e pa mwen menm. Non. Paske m al kwè nan Bondye m nan, nan nivo ke l mande m pou m kwè a. Ou ka di m, e pastè yo sot pran dènyèman la a, tout madanm yo tiye a, zafè gade yo. M pa konn fwa yo, men mwen konnen ke se Jezi e Jezi sèl, lè m nan storm nan la gen 11 000 anj minimòm ki la ka ban m sekirite. Lè m ap sòti gen 11 000 ankò minimòm. Men anj sa yo pa t bay pastè ki mouri Zafè gade yo, non, non, madanm ni sekirite. Non, li gen dwa pa kwè konsa. Li gen dwa pa gen lafwa tankou. Non, tann, tann, li gen dwa pa kwè, sa m di w. Pou w gen lafwa sa, fòk ou konekte a Dye vrèman. E pa bon moun pou bon moun non. M pa di bon moun non. Yo pa di w jenere. M pa, e pa pou di w pou je, non. E pa pou di w paske ou met pantalon, ou pa met pantalon, non. Paske ou met zanno, ou pa met zanno, non, non, e pa sa non. Se èske kè w a Letènèl? Èske w kwè di la foi vient de ce qu'on entend? Ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. La parole de Dieu di m ke ni lapès ni lakontajyon pa ka atenn mwen, sa ke mwen menm m pa t janm kwè nan kowonaviris. Mwen mete kach nen paske yo mande, se enstitisyon k mande pou kapab vin ak li, m vin avèk li la, m mete l la. Men lè m nan lari, lè m lakay mwen, m pa met kach nen, lè m legliz m pa met kach nen. E m kont pou on kretyen di m ou legliz avèk kach nen. Non! Lè w nan lari, ou ka nan lari ak kach nen, ou pa ka kay Bondye pou w gen kach nen, w ap fè bagay makak, paske te gen on sòsyè, on reprezantan jezuit a lepòk dè zane 50, ki te fè prediksyon, li di ke ant 1957 a 2025, gon sistèm satanik lan k ap etabli dan lemond. Yo fè w konnen ke menm mas sa w tande a la, se youn pa ka wè moun non, m ba w garanti si m nan lari avèk sa konsa, ou gen dwa pa rekonèt se mwen menm. Se yon bagay satanik li ye. Men donk kouman w vle pou di m ak ou se kretyen, ou se pastè, ou gen legliz pou w ap mande manm legliz la pou l met kach nen anndan legliz la? Non men e mezi baryè yo pastè? Ki mezi baryè sa? Ministè sante piblik pap dakò avè w piske gen de mezi baryè fò respekte pou evite ke e pwopagasyon an. Trè byen, trè byen, trè byen. Il y a deux états dans le monde. Men sa k pase, yo fè diferans lan, gen de eta. Gen le royaume de Dieu qui est un état. Il y a le royaume de Satan qui est un état. Mentnan, papa m vin la, ou di met mas la, m fè m mete l. M ap antre nan biwo, m mete mas. Poukisa? Paske se lwa leta ki di m fò m mete mas, m mete mas nan leta, si je leta. Men lakay mwen pa ka di mete mas. Men si ke lakay mwen m pa mete mas, lakay Bondye kote Sentespri ye, m pa ka mete mas konsa, m pa ka ap maske. Si m maske, sa vle di m pa fè Bondye konfyans. Sa vle di ni lapès, ni lakontajyon ki fè w pran plen midi pa ka fè m anyen. Se sa l ye. Dakò. Ban m poze yon kesyon, pastè. E lè nou tout pastè, e nou di nou gen lafwa konsa, dayè lafwa, Yo defini l kòm une ferme assurance. Avèk menm fwa sa a, nou kapab fè montay lan depase, menm deplase, menm si se pa de fason literal nou ka tradui l. Kòman n konprann ke n gen tout espiritualis sa yo, homme de Dieu, femme de Dieu sa yo, epi n aksepte de tanzantan radyo ap bay nouvèl, yo fèk tiye tèl moun, pa gen lapriyè pou sa? Pou mande pou ke lapè, lapè divin kapab enstale nan peyi sa? Labib di konsa ke lòm. Èske sa depase nou, ka sa depase? Enben non, ann ale pou e Labib n ap swiv menm. Labib di, quand les hommes diront paix et sûreté, yon ruine soudaine ap pran yo comme la douleur de l'enfantement. Sa vle di kwa? Nou pa ka met lapè. Lòm pa ka met lapè. Se yon sèl moun ki ka met lapè, se Jésus, le prince de la paix. Non, menm si se pa nou ki ka met lapè, men n kapab fè apèl a Dye atravè priyè nou, mande pou ke gen lapè. Men se la, se sa m di nou, nou pa fè travay nou. Se moun ki mal entèprete Labib, men si l di konsa ke ou pa ka gen lapè sou tè sa a. An li di pa gen lapè? Non. Èske ke kwaze bra nou, kite Non, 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 pa sa, non, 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 men se la m vle rive. Li mete Leta. Èske p ap gen lapè? E Leta li menm? Men non, li pa gen responsabilite l? Men Leta, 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 wi, Leta gen responsabilite l. Se sa ke l di, toute autorité établie vient de Dieu. Otorite a li menm kounye a la, l ap mete kapasite, l ap mete de moun valab pou kapab ede l jere Leta, pou Leta kapab pwodui. Mentnan kounye a la, imedyatman ke kounye a ou vin fè Bondye, Bondye pa, enben, enben, yo di ke lè m pral mande pipi, m pral pipi, Bondye fè m pipi. Lè m pral manje, Bondye fè m manje. Non! Mwen konnen ke m se yon imen, m konnen men kote m dwe al pipi, m al pipi pou paske m gen pipi kenbe m, m konnen m ap manje paske m grangou m manje, men pa Bondye k di m pou m manje. E se menm jan an tou, lè gouvèneman gen responsablite pou yo mete lapè nan peyi yo. Ou pa Etazini? Etazini pa gen plis lapè non ke Ayiti. Men sa k pase, e sitwayen ameriken yo konn jan yo jere peyi yo. Laprès nan Etazini konn kòman yo jere peyi yo. Gon pakèt nèg la avèk zam. Ou tande? Nèg ki te gen fè revolisyon avan e 1776 yo. Men gè sivil ta prèske tabli Ozetazini. Ou janm wè CNN, ABC, CBS ap ba w nèg sa yo ka gwo zam nan men yo? Ke sèlman w ka jwenn yon televizyon espesyal ki ba w yon dokimantè sou yo. Kouman fè nou menm kounye an la, nou ap bay, n ap voye sou rezo sosyo moun k ap tiye moun avèk fwa l. Ou n ap voye moun sou rezo sosyo, moun k ap kidnape moun. Sou rezo, n ap voye tout sa k sal yo. Ki touris k ap vin lakay ou? E nou k ap detwi peyi ankò. E pa, e pa, e pa, e pa, e pa, jis kote prezidan, bon, m pa pran nan politik, bon, bon, men m pa ladan. Men m di w ke se nou Ayisyen k ap detwi peyi ankò. W ap fè politik wi la pandan w di w pa pran nan politik. Non, non, m pa fè politik, non. M di ke e levanjil m preche jodi a la, paske sa k trè byen, men m te byen. Apa de kesyon w poze m yo. Men poukisa, poukisa yon òm politik de votre trempe politik la konsa, gon bagay ki mal ladan l? Non, e pa tan, men, men, m sanse, m sanse. Ou santi w enkyè oubyen m pa konnen? Non, e pa enkyè, non, pa enkyè. Ou pè, tu as peur de la politique. Non, non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, non. Trè byen. Non, non pati politik, prezidan pati a ap pale. Se mesye Emmanuel Ménard, ok? Mentnan, kounye a mwen menm, mwen se prezidan, m pa ka pale politik ankò, paske e li ki gen responsabilite pale politik avèk pati politik la. En. Dezyèmman, mwen menm, m pa ipokrit, ou wè m kareman m vin la toutouni, m di m se yon vis prezidan pati politik. Men, Kòm mwen nan sektè pwotestan, e menm jan pou nou ke pastè Guy Roméus se yon pèsonaj ke m konnen depi prè 22 zan, sa k etone m kounye a la nan sektè pwotestan pa m nan. M ap rive sou sa, pastè. Ah wi, wi, sa, non. Pou m montre w ke mwen menm, m pa yon nèg k ap benyen kache lonbrik, tout kò m deyò la, pou tout moun ki konnen m konn kiyès Ducou ye. Dakò, paske n ap rive sou dosye konsèy elektoral lan, sa ap ba w posibilite pou fè le pwen sur sektè pwotestan. Sektè pwotestan. E donk, bon, gen moun ki kwè ke nan sa n ye la, se Bondye. Ou pral jwenn, non, atan, atan, se Bondye ki pou ede n sòti ladan l. Gon lòt kouran ki di, bon, se lòm li menm, paske Bondye fè lòm avèk tout kapasite l, tout mwayen de refleksyon l, tout entèlijans li, se li pou met brenn li deyò pou l kapab mate sa k gen la jodi an. Donk, men sa k ap di Dye gon plan pou Ayiti an, ou pa kwè li, li menm? Ou pa kwè nan dans le plan de Dieu pour Haïti? Bon, wi. Bondye gon plan pou Ayiti. Men ki plan l gen la? Tann mwen. Quel est son plan? Pèp Izrayèl te fè 400 zan ann Ejip. Ayiti poko gen 250 an depi l pran endepandans li. Mentnan, le problème c'est que lòm ayisyen an, menm nan sektè m ye a, nou pa kite Bondye penetre nou vrèman. Men lòm nan vin tèlman materyèl. Gade ou menm ki la a, m gen prè de 22 zan m konnen w. Si ke w te materyèl, menm jan w se de moun mwen nan medya, jodi a la, ou t ap milyonè. Se pou montre w ke. Men, men, gon ka tou pou di, ou pa janm tande non nou ap site nan. Men sa m di w, non, men sa m ap di w. Nou an odè de sentete. Non, sa m ap di w. E si pou di w ke ou pa t gen odè sa tou, m pa t ap chita bò kote w tou, m pa t ap vin pale nan mikwo, m pa vin pale nan mikwo, m vin pale nan mikwo, m gen foli pale. Non! Ou wè konbyen tan m gen, w ap swiv m gen prè de konbyen 4 an m pa janm pale la, ni nan televizyon ni nan radyo. Ou pa pale nan Storm oubyen lòt kote ou pale? Non, non, ditou pa. Ou pa pale ditou. Non, m pa pale. Ou te fè silans prèske total. Wi, fè silans. Èske w la? Paske le poukwa? Paske lòm nan vin ava. La Bib te di sa. Au dernier jour, il y aura des temps difficiles, les hommes seront hautains, blasphémateurs, irréligieux, rebelles à leurs parents. Se la pou wè ke w ap gade kounye a pitit ap manke manman dega. Pitit ap manke papa yo dega. Lòm nan vin ava, li bezwen lajan. Pa tout bagay l ap fè se lajan, lajan. Tiye moun pou kisa? Lajan. Poukisa? Pou al dèyè bèl fanm, bèl kay, bèl oto, e tout bagay sa yo tout ap pase. M pa di w non, si w pa travay di pou gen afè w, travay di, men pa tiye moun pou kapab genyen sa yo, sa yo pa bagay, e bagay ki efemè yo, yo pa etènèl. Sa ki etènèl la se Jezi, sa k fè yon moun ki la k ap gade m, k ap tande m, ou bezwen asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, Jezi ap vini byento. E nan nivo n ye la. Non, non, nou pa ka wè l konsa, pastè. Eskize m, sa m ap di an. M fè yon ti kanpo. Wi, n aksepte, m konprann pati w abòde an. E materyalite an, espirityalite an marye. Aksepte Jezi epi w nan grangou. Aksepte Jezi pitit ou pa ka al lekòl. Aksepte Jezi kay ou pa ka bout. Gon relasyon, gon konbinezon wi la, pastè. Fò w wè l nan de dimansyon. Si ke w aksepte Jezi, ou gen Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou pa ka pòv. Enben e sa k aksepte l la ki pòv la, yo pa aksepte l tout bon? Paske nan anviwònman yo ye a, se yon anviwònman pòv. E lè w di pòv la, pa pòv antanke pa gen lajan non, pòv nan lespri w. Piske w pòv nan lespri w, ou konnen se mandyan ou ye, w ap mande toutan. O bon, kòman w ye sè entèl? M pa pi mal. Ou gen yon gwo Bondye pou w ap di w pa pi mal. Non, men se pòv. Heureux les pauvres en esprit. Non, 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 e pa nan kontèks sa. Non, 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 non. E pa nan kontèks sa. E se sa k fè m di konsa ke nou menm, Nou pa preche la relijyon. Nou preche levanjil. Paske, relijyon se yon dògm li ye, li di w, depi 1517, Martin Luther di w konsa ke li rebele sou yon seri de dògm, li pwoteste, se la pwotestan pran nesans, men mwen m pa pwotestan. M ale o devan de Martin Luther ki te revandike lafwa l fas a legliz katolik romèn. Mentnan men mwen di konsa ke Labib pa m nan di m car Dieu a tant aimé le monde, Jean 3, 16, il a donné son fils unique afin que quiconque croit, pa kikonk bon moun, pa kikonk bon, pa kikonk entelektyèl, kikonk kwè. Sa vle di kwa? Yo pa anseye lafwa anndan legliz la, yo plis anseye dògm, sa ke gen legliz ki di moun pa met pantalon, gen legliz ki di moun pa met zanno, gen legliz ki di pou yo fade, gen legliz ki di pou yo met yon pakèt lòbèy y ap di w ki pa gen anyen a revwa ak lafwa w, ak sali w. Enben se sa pou n kòmanse fè wi. E gade yon bagay Bondye fè, m kontan. Atravè kowona a, ki moun ki ta panse jodi a la a, gen yon seri de gwo legliz Ozetazini ki gen prè de, ki gen prè de konbyen 30, 40 milyon dola ki bati pou, pou ki bati yo, epi ki gen yon seri de, prè de 20 a 30 mil moun ladan yo? W ap gade yon legliz tankou de Potter's House, de T.D. Jakes, w ap gade de New Birth, de Doktè Jamal Barnes, e tant dòt ankò, en, konprann, ki vid aktyèlman la. Vid se vityèl y ap pale, on dirè pastè a poukont li anndan legliz la. Epi legliz la vid, tout moun ret lakay yo. Se isi an Ayiti nou gon ti, Bondye fè nou gras kounye a youn, nou youn ka bò kote lòt n ap adore. Men bagay la vin pli mal paske Satan, se sa Satan ap prepare la a pou ke gen on sèl relijyon, on sèl edikasyon e on sèl finansman. Sa se nan plan nouvèl òd mondyal la. Plan Satan. Nouvèl òd mondyal. Egzakteman. Yes. Se sa. E disi 2025, l ap kòmanse etabli. Se sa ke jodi a la a, mwen menm avè w, sa k kwè nan Jezi k ap preche levanjil, li lè pou n sispann ap preche relijyon. Paske Bondye gen yon pakèt moun li bezwen la nan peyi Dayiti pou vin asepte Jezi, ki pou adore Bondye, bay Bondye glwa, pou fè wayòm nan avanse. Men anpil pastè fè moun pè e yon pakèt nan magouy e vle moutre ke se bon moun yo ye. Byeneme k ap gade m la yo, pa gen bon moun sou latè, sèlman Jezi ki bon moun. Kris fè w gras, ou gen dwa genyen. Pa egzanp, ou pa bon moun ou menm, Mwen menm, m poko mouri non. Non, m poze w kesyon. M poko mouri. Èske ou pa bon moun? M di w m poko mouri. Ok, sa vle di fòk ou mouri pou w vin bon moun? That's it. Kris, Kris, Kris ki nan menm nan, anndan m nan, ka bon moun. Men, mwen menm m pa bon moun, m p ap janm bon moun. Sa fè m pa, m toujou di moun sa, m di, m preche l, m kwè m konn sa deja, si on moun ta di w ap bay pastè Dupont sabò, ou bay manti. Ou pa bay pastè a sabò, ou bay Dupont sabò, Dupont ap koresponn avè w pou la glwa de Dye. Klè? Men la ou ale an dezakò wi a sa, a prensip biblik lan ki di se pou vire lòt bò a. A bon? Kòm mwen m pa sèvitè de Dye, m se òm. Ou pa nan dwat liy non, non, tande, non, tande, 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 bagay. Fò n ap fè edikasyon moun nan k ap gade nou la tou. M pa sèvitè de Dye, m pa sèvi Bondye. Mwen se pitit Bondye, m gen relasyon ak Bondye. Lè Bondye m li fin li tèks sa w di a la, m di Senyè w konnen papa m p ap dakò l non papa. Si m pa ka pale a papa m, se ke pa relasyon li ye. M di l m pa dakò moun ap ban m sabò, si m vòlò non m pran fanm ou non, ou gen dwa bimen m, men pa sabò sa mwen gen bimen m. Men m pa vòlò, m pa pran fanm ou. Menm si w vòlè fanm nan, ou pa dwe kite l bimen w non. Ah non, ah non, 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 m al pran bagay ki pa pou mwen. La, yo gen dwa bimen w. Wi, yo gen dwa bimen m, ban m sabò. Men de m pa vòlò. M pa pran fanm ou pitit, w al manyen figi m, m ba nou w ap jwenn pou la glwa de Dye. Enben gen anpil nèg yo pral bimen nan peyi sa a wi. Se yo menm, se yo menm. Paske, m ta ka se, yon bagay mwen di. Gen moun ki pran Bondye, se lè yo legliz la sèlman yo jwenn Bondye. Kote m ye la, Sentespri ap pale ak mwen. Paske, mwen toujou di sa, si Bondye t ap ekri yon lòt Bib ankò, l t ap di, J'ai trouvé en Dupoux un homme selon mon cœur. Mwen di pou David. E le poukwa m pa ipokrit a Bondye, m konnen Bondye konnen m. Li di m nan Bib la, je sais, mwen, li di m, li konnen lè m chita, lè m kanpe. Se lè m ap vin nan storm nan, li konnen kwè katran, jou pou jou, li te prepare yon bagay konsa m vin la. Se pa le hasard ke m vin la jodi a la. Men non paske, amèn, amèn, glwa a Dye. Yes. Dakò, e pastè, ban m poze yon kesyon. Ou aksepte Jezi deja, Bacha? Pastè, w ap gade, w ap fè analiz lan, ou menm w ap fè konklizyon an. Ah bon, ok, dakò. Dakò? Depi moun aksepte Jezi, w ap konnen. Dakò? M poze w yon kesyon, w aksepte Jezi deja tou? Non, m ap pale de Jezi. Non, men m poze w kesyon, ou gen dwa bay pawòl la, w pa aksepte l. Oh, m aksepte Jezi. Ah ben dakò, mèsi, sa fè m plezi. Ok, trè byen. Enben, ann kontinye. E gen plizyè entèvenan m resevwa nan blokis, gen yon lide y ap defann la, kote ke yo di w, tot ou ta, peyi sa ou wè ki malad la, ki genyen tout kalte bagay k ap pase ladann nan, ki kreye lapè, enkyetid, jodi an depi w nan lari, ou rantre lakay ou, se yon chans yo ba ou, daprè sa yo di. E yo di men, an depi de jan ou wè nou ye la, ou konprann, movèz nòt, tout sa k ap pase aletranje, yo wè nou trè lèd lan, yo di wè pa wè nou vin pou nou gen peyi sa gen pou l vin yon grand nasyon. M pral gade kisa w panse de sa. Nou pral vin yon grand nasyon daprè anpil moun ki di sa nan revelasyon ke yo fè, nan pwofesi y ap bay, dayè anpil bay li nan blokis. Men, avan n rive la, gon gwo trajedi ki gen pou frape peyi Dayiti, paske gon bann moun ki se blokaj yo ye pou avansman peyi sa. Paske si yo la, epirasyon an pa fèt, nou p ap ka vin grand nasyon. Fòk yo mouri, daprè anpil nan, e m kapab di entèvenan n kan gen la. Èske ou adere ou, kòman ou wè yon panse konsa, yon lide konsa k ap fè chemen l? Ou kwè nan bagay sa ou menm? Bon, wi, kòm òm de la Bib, òm de Dye. Mwen kwè sa, m gen dwa pa gentan wè l. Paske Ayiti se yon peyi vyèj. Kòman ou fè pa p wè l la? M sonje sa, 66 an w ap mouri. Amèn. Ou te di sa, ou wè m gen dat la. 70 an, pa ke m pa. Non, men te 66 ou met 4 sou li, wi. Non, 70 mwen di. Ah, 70 ou te di. Ah, ok, dakò. M gen 63 an, kounye a m manke 7 an. Ou manke 7 an? Yes. M pa fè ti sa li sou tè a la. E m p ap tiye tèt mwen non. Papa m. Piga m nan dwa al pann tèt ou lakay ou a, pastè. Gen de pwoblèm mwen konprann nan politik ki pann tèt. Non, non, pa. Se yon zanmi w epi m tande yo di pastè di pou pann tèt. Non, pa mwen, pa mwen, pa mwen menm, non, pa, non, pa, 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 pa oken satan malandren ka atake m nan nivo sa. Mentnan, paske m kontante m avèk sa Bondye ban mwen. M se yon nèg ki ere. M ere a tou lè nivo. Èske w la? E m manje byen, m dòmi byen, m ap viv byen, m pa viv an kontradisyon avèk tèt mwen. Se sa ki fè pou di ke sante m. Èske frè w yo tou ap viv byen menm jan avè w? Non, e, paske se sa k Labib la, m oblije ta di. Si w ap viv byen, sa k antoure w yo pa viv byen, w p ap viv byen non. Non, non, tann, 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 m pa ka fòse yon moun viv byen. E viv byen, se yon state of mind, se yon bagay mantalite li ye. E nan tèt ou pou li ye, e pa nan kò w non pou li ye. E nan legliz ou, gad bèl chemiz ou sou. Èske frè w yo gen bèl chemiz an tou sa? Non, pa lage l konsa. Pa lage l. Si frè nan legliz yo, gen yon seri de ti chemiz chire la, pastè. Pa lage l konsa. Levanjil la fèt mal, wi. Pa lage l konsa, pa lage l konsa. trè byen. Èske tout bèt sa menm longè? Non. Èske tout bèt sa menm longè? Non, non, pa menm longè. Bon, trè byen. Sa di ke gen moun k ap met bèl chemiz, gen moun k ap gen chemiz chire, gen moun k ap met kostim, gad bèl kostim sou menm. Konprann? Gad son chwa w fè. Konprann? Epi se la, wi. Mentnan m kwè Ayiti se yon peyi, jiskaprezan, ki vyèj e ki genyen yon bote ekstraòdinè. Se nan kapital la ou wè lòbèy sa yo. Ò! Si ke w pral nan sid, depi w kite Le Lambi, jiskaske w rive nan dènye pwent lan, se yon peyi vè. Men nou pa itilize li. Konprann, nou pa eksplwate peyi a. Nou pa met estrikti nan peyi a. Depi w rive nan dènye pwent lan, Tibiwon. Wi. Konprann, nou pa met estrikti nan peyi a. Gade, moun an pwovens yo pi byen ke nou menm paske yo respire bon è, yo manje manje fre. Se nan kapital la nou tout vin gonfle nan kapital la la k ap fè lòbèy sa yo la wi. E m t ap pale, gen yon pèsonaj m t ap tande nan yon dokimantè ki fè w konnen ke y ap fòse tout moun menm pou kite kapital pou al nan pwovens. E pa sèlman an Ayiti, hein, dans les grands pays aussi. E li menm konseye menm, pito ale an pwovens lan tan ke w ret nan kapital la. E kapital la polye. Mentnan, nou di konsa ke genyen des hommes et des femmes Bondye pwale met men sou yo pou fòme yo, edike yo, pou yo gen konsyans ke peyi Dayiti se peyi yo li ye, pou ke yo kapab vrèman fè peyi sa devlope. Sa w di la, ou pa nan pwofesi non, ou plis nan aksyon imèn. Men se avèk lòm pou l fèt. Li pa ka fèt san. Sa ke m te toujou renmen tande Evanjelis Telor, ki fè w konnen ke li menm li pa priye pou Ayiti ankò. Men m pa priye pou Ayiti vre. Ankò, non, m pa priye pou Ayiti. Paske Bondye pa soud. Dat sa n ap priye pou Ayiti, depi m piti jiska jodi a la, Bondye pa soud mezanmi. Rann mwa fou sa, li pa soud. Men se Men mesaj yo pa, li pa resevwa mesaj yo. Non, non, kè nou pa bon. E menm moun k ap mande pou Ayiti chanje a, sèvant lakay li, li pa respekte l. Sèvant lakay li ap manje nan kwi. Sèvant lakay li lè dimanch pa ka jwenn mòso manje pot lakay li ba pitit pa l. Sèvant lakay li lè lekòl ouvè pa jwenn yon mwayen ba sèvant lan yon 500, yon 200 dola anplis pou l kapab achte rad pou pitit pa l. Men gen jeran lakay li. Hein? Kounye a la pou l ap rele fout ba sou sèvant lan. Men si kè w pa bon. Ou la? Ebyen se pwoblèm sa pou rezoud dabò chez nos frères et sœurs au niveau évangélique. Mentnan m ba w garanti lè ke Bondye, e Bondye, bon, ou se Bondye pou mwen. E operatè a se Bondye pou mwen. Kòman? Dans quel sens? Dans quel sens? Paske chak tan m rankontre yon moun, m rankontre Bondye nan moun nan. Se fason m aji ak li a k pral depwouve ke èske m konn Bondye ou m pa konn Bondye. Lè m rankontre yon bè, bon, yon avèg, m kwè w ka konn avèg sa tou nan ri Kapwa, ki rele Henri. Men Henri, m pa konnen men gon zanmi ki di m ke se yon pechè pwason l te ye. Men kòm m renmen preche sou Batime, men Bondye ap teste m, li fè m al wè Henri pou m jwenn Henri atravè Batime. Men lè m pase m di Henri, m tou al chita fè yon ti pale avèk li. Men m di Henri, Henri di m, m ta renmen al legliz wi, m di pa gen pwoblèm, m p ap mennen w legliz mwen. Ou la? E un de ces jours, m gen m pran Henri, m mete l nan machin mwen, m mennen l legliz. Pour la gloire de Dieu. Men sa yo rele, lè m wè yon pòv nan lari a k ap mande, timoun nan lari a k sou Dèlma k ap siye machin, moun ap pa siye machin mwen, ou fè moun nan kado yon 10, 20 goud, se Bondye ou fè sa. Lè li di laissez venir à moi les petits enfants, lè w wè yon timoun 3, 4 an, 5 an, 6 an nan lari a k ap bay machin, gade pou w wè gras Bondye fè pa pitit pa w ki ladan l. Se la ou rankontre Jezi a. Men ni wi. Ebyen se sa ke nou di konsa. Anpil moun pa rankontre Jezi nan peyi sa. Bon, bon se yon chwa yo fè. Paske pa gen konpòteman sa. Ebyen bon, m kwè ke yo gen dwa pa gen mesaj sa. Bon, jodi a la, Storm, atravè Blocus, atravè ou menm, ou envite yon homme de Dieu. Pa on pastè sèlman, on homme de Dieu, ke Bondye fè gras, ki fè ke l poko tiye m. E gade m ta renmen tout moun ki gen milyon mwayen nan men w. Si ke w pa fè jan m di a la, m ba w garanti, li p ap sèvi w anyen. Dakò. Èske w kwè trajedi an li ki pou frape peyi Dayiti li inevitab? Paske mwen menm la, se de tanzantan e moun ap ekri m, yo di m yo wè ben de san, yo wè kadav nan lari. Revelasyon wi, paske WhatsApp mwen plen nan bagay sa. Dèfwa m konn di kèt, m pa ka kòmante, paske mwen menm se pa mwen ki fè rèv yo, revelasyon yo. E ou kwè nan bagay sa yo menm? Ou kwè ke gon trajedi ki pral frape Ayiti byento? Ou pa kwè ladan l? Non, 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 m pa kwè. Poukisa m pa kwè? Poukisa sa mal la ou panse? Poukisa w pa di, o, Ayiti ap fleri, Ayiti gen lò, dyaman. Non, men gon moun ki di l ap pral fleri, men fò l pase pa la. Men, tande byen, lò a pa ka vin bèl si l pa pase nan fe. M ka konprann sa, men m pa dwe panse, inevitableman, fòk gon pakèt, gen moun ki di, ay, dlo ap rive jis anwo Leyogàn, dlo ap rive Petyonvil, Kenskòf, men m pa ka panse konsa mwen menm. La, m pa ka panse, le poukwa, paske. Ou pa resevwa revelasyon ou? Non, m pa, revelasyon m genyen, e se al di moun Jezi ap tounen, aksepte Jezi, ke sèlman m konnen ke nan moman sa n ye la, nou nan moman anlèvman de legliz. Sa vle di kisa? Gon kote n ap rive, nan nouvèl òd mondyal la, moun p ap ka achte si w pa gen mak la sou ou. Ou p ap ka al lekòl si w pa aksepte edikasyon yo a. Kilè l ap demare la? Mwen di w, 2025? Disi 2025. E moun k ap sere lajan yo nan bank yo la, pratikman? Ah, monchè, monchè, e sa ke mwen menm m pa gon goud labank, papa. Ou pa gon goud labank. M pa gon goud vre. Sa m gen an, sa, ou kouri depanse l? Non, paske avan yo mete mak bèt la. Non, pa fè sa, pa fè sa. Tande byen, tande, lè m gen 50 goud, tande byen, gen twòp moun grangou bò kote m, m pa ka sere l labank. Ok. Ou konprann? Paske m al konnen sa m gen an, se Bondye ki ban m sere, kenbe l pou li. Men m pa ka sere l yon kote, pou chak tan m benyen pran m al pran. Sa ka lè m gen 50 goud, men 50 goud mwen lakay mwen. Epi si yon moun gen benyen 10 goud, m ba w 10 goud ladan l. Epi m ap viv byen. M ap viv byen. E moun k ap gade yo, telespektatè, oditè k ap tande, m ap viv byen. Konprann? Sa m ap viv, sa m gen an, m gen milyon la. Non, men pwoblèm nan, men pou n fè deba a, e se sa k parèt difisil la. W ap viv byen, men lè w gen yon majorite k ap viv mal. Viv byen pa ko manyen non apa. Non, tande, gon kesyon pou n poze. Kòman fè majorite ap viv mal? Ok. E majorite a ta dwe ap viv byen menm jan avè w. Ou fini? Trè byen, trè byen. M pral ba ou. Ki repons ou ka ban nou sou sa? Trè byen, trè byen. M pral montre w yon pakèt lòt moun ankò k ap viv byen menm jan ak mwen. Mwen gen yon legliz m preche nan Dèlma 67 ki rele Les Brebis. M ta renmen al ladan l pou yon pakèt moun k ap viv byen. Non, nou pa pral pran yon dizèn, yon santèn, n ap wè majorite a. Tann mwen, tande non, tande non. Yè m t al preche Koray. Toupre Kanaan. Legliz gen prè 2 a 300 moun. Moun sa yo ap viv byen. E mesaj m te preche yè a, se sa yo panse de ou a e pa sa. Ou enpòtan anpil. Ou gen valè. Men moun nan li sot, pandan sot legliz la, li vin santi ke menm lè li te ret Koray, li te gen dwa kòmanse, a mwen jis Koray m pa anyen. Non! Depi ou gen Jezi, ou se yon pakèt bagay. Se moun ki gen, moun ki pa gen Jezi a, si ou gen 1 milya de dola, ou abite Kenskòf, Tomasen, Debisi, ou pa anyen san Jezi. E sa k fè m di w sa, moun k ap viv byen an, se moun ki konn Jezi. Ok. Gon pakèt moun k ap viv byen nan peyi a. Dakò, pandan w di sa, sa k fè pèp ayisyen ap soufri konsa a? Paske moun yo pa kwè nan byennèt, yo pa kwè nan Jezi, paske m ba w garanti, 60 pousan moun nan peyi sa a, ki gen dwa pa ka, ki gen dwa pa ka vin la a, ap viv byen. Paske yo pa viv avèk sousi. Paske yo konnen ke li di ke Bondye di li dechaje, dechaje sousi w yo sou mwen. Gad mwen menm. M gen dwa leve maten m pa gen kòb. Ça ne me gêne pas. Men m pa ka pa gen manje. Men si se yon lòt moun, moun ap di, oh, a m pa gen kòb, sa m pral fè m gen kòb. Non, m pa konsa. M gen 50 goud, gloire à Dieu, 1 milyon goud, mèsi Seyè. That's it, e pa lajan k met jwa nan kè m. Enben, se sa k fè moun deyò a pa gen menm gras sa m genyen an nan Jezi. E gen anpil moun legliz ki pa gen gras sa tou wi. A non! Wi! Gen pastè tou k ap mal viv. Gen dyak k ap mal viv. Men gen frè e sè k ap byen viv menm jan m ap viv la, jan m di w la la. E pa lajan k fè kè m kontan. E lè m al dòmi, m dòmi ak lapè. Lè m leve, m leve ak lapè. Paske lè poukwa m tou ap panse avèk Jezi. Ou wè machin mwen? Machin mwen se yon sanktyè li ye. E pa paske, e pa fè, e pa enteresan m ap fè non. M pa gen tan m tande lòt mizik vre, m pa gen tan, m pa gen tan. Kalite lòt mizik m tande, m danse koupe kloure règ nan vi mwen, m danse Tropicana règ nan vi mwen, m fè règ lòbèy nan vi mwen. Kounye a la tyès mwen ta pou Jezi. Sa vle di ou fè règ lòbèy wi nan vi w? Lòbèy. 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 M pa bon, m pa bon, gon legliz m al preche m di, m di, m di bagay sa, m di bon, an ta ka di nou tout ap fè lòbèy. Nou pa fè lòbèy sa a, ou nan lòbèy sa a. Ou pa fè lòbèy sa a, gen pastè ki di mesye, pastè a tounen avèk afè lòbèy la wi, m di nou pa fè lòbèy. Pa fè lòbèy. Lè w fè bagay, lè w fè bagay ki pa sa. Ou kontinye fè lòbèy oubyen ou kanpe sou lòbèy ou? M poko mouri. E lè w mouri w ap fè lòbèy wi. W ap kontinye fè lòbèy pastè. Tande, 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 tande. Si gen pandan w sou tè sa w pa fè lòbèy, Bondye pa Bondye vre. Se vre, se vre. Oh, oh. E nati adamik lan k nan ou menm. E sa k rele m ap anseye. Men ou konnen m renmen diskou la, paske ou pa montre, ou pa montre ou se yon sen ou ye. Ou montre menm w ap fè lòbèy menm lòske w pastè. Men se yon lòbèy mwen ye. Wi, se vre. Se yon lòbèy Kris pran, li ap pran pasaj, li pa t vin pou kondane, e li pran pasyans avè m jouk yon jou m oblije wè limyè m delivre. Menm jan, amèn. Oh, ah bon, ou se frè, ou frè, frè, frè Pierre Richard. Dakò. Enben, pastè, ann vanse. E Gen yon bagay, yon lòt lekti yo fè, m konn tande gen moun ki di w nan sa n ye la gen de movèzespri ki lakoz tou, yon bann vye espri m tande ki bloke peyi a, ou kwè sa tou? O wi, non, sa di sa vre. Trè byen. E lè m ap panse sa, ou wè la, kote n ye la, gen yon pakèt espri la, bon e move. Ou la? Si genyen la, alevwa pou lakou a. Vwa pou lari a. Espri a se, li pa gen kò. Li gen kò pou l antre ladan l. Sa vle di kwa? Kounye a la, m ap panse, m di m ta renmen dechèpiye Bacha. Epi, gon espri k antre, espri dechèpiye antre fap. Li di, frè m, ou ka dechèpiye l vre wi. Ou ka dechèpiye l. Ou ka dechèpiye l, kounye a m ba l chèz pou l chita, kounye a l ban m tout taktik pou m dechèpiye w. E se espri a, ipokrizi se yon espri li ye. E vòlè a se yon espri, yon espri ki rele vòlè. Konprann? Magou se yon espri ki rele magouyè. Ensi de swit. E ke se mwen menm avè w ki pou pa bay espri a espas vin chita lakay nou pou kapab vrèman avanse. W ap gade pou wè, ou menm ki nan emisyon chak jou. Si w te bay movèzespri plas nan ou menm, ou pa t ap ka vin la. Pa rapò a sa w di m yo voye sou telefòn ou, ou t ap pè. Men non, ou di menm jan ak Abraham Lincoln, I don't have nothing to fear, fear itself. Je n'ai rien à peur que la peur elle-même. Sa vle di kwa? Mwen menm, m al genyen kapasite gras ke m konnen Jezi avè m vre, pa gen anyen k ka rive m vre, men ou menm ou gen dwa pou di ke ou gen yon kwayans konsa tou k pèmèt ke ou ka vin nan televizyon a lè ou retounen a lè, ou pa pè anyen. Men menm kòm pou di ke m pa mache leswa, m pa gen kote m prale, m pa nan lougawou. Mwen m pa nan bal, m pa nan anyen, m pa nan bagay. Men si pou di ke ou gen yon moun lakay ou k malad ou ta renmen m vin priye avèk li, ou rele m a dizè diswa, m ap kite l, m ap kite lakay m vin priye. Paske m al travay, travay wayòm pa m nan m pral fè. E m al konnen pa gen anyen k ka rive m lè sa. Alors, sur Radio Téléstorm, chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Pa bliye nou live sur YouTube et grâce à notre channel, le grand channel Blocus. Et alors, n ap mande w pou abone avèk channel nou an. Envite n jodi an nan Temple du Savoir lan, n ap raple li se le révérend et pasteur Jean Dupoux, il est aussi politologue. Avèk li, gon seri de kesyonman e n ap poze, pa egzanp, Dieu a-t-il réellement tourné le dos à Haïti? Sinon, pourquoi Haïti sombre et dans le chaos quasi total, dans l'instabilité politique et sociale? Pourquoi on compte les assassinats par dizaines par jour et pourquoi la majorité de nos frères et sœurs meurent de faim? Donk, se otou de eleman sa n ap reflechi avèk li. Lè nou retounen, byen antandi, nou pral fè yon zoom sur le conseil électoral provisoire fraîchement créé par le gouvernement, un sujet qui fait la une de l'actualité. E èske ap gen eleksyon nan peyi a? Èske p ap gen avèk ce conseil électoral? Nou pral gade reprezantan divès sektè voye nan CEP sa. Epi lòt eleman n ap gen pou n abòde tou nan kad deba sa. Merci de votre fidélité. Ne zappez pas, c'est l'heure de la pause commerciale. Je vous aime très fort. Vous avez fait un excellent choix du fait qu'on choisit Blocus. C'est l'heure de la pause. N ap retounen. Merci de votre fidélité et de votre attachement viscéral à Blocus. N ap raple w nou sou Radio Téléstorm, chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la formation, de l'information et de l'éducation. Pa bliye nou live sur YouTube. Envite n jodi an nan Blocus, nan Temple du Savoir lan, c'est le révérend pasteur Jean Dupoux. Il est aussi politologue. Donk avèk li, byen antandi, n ap eseye fè yon maryaj antre la Bible, la religion, la vie sociale, la vie économique et la vie du peuple haïtien. Tout sa nou ap eseye konbine tout aspè sa yo nan kad deba sa. Men avan ke n kontinye avèk envite nou an, n ap fè w konnen, kèlkeswa moun ki malad lakay ou a jodi an, n envite w mennen yo dirèkteman nan poliklinik de Franyovil ki sitiye a Dèlma 75, anfas Plaza Publin an. Alò, nan Polyclinique de Franyovil, yo ofri w plizyè sèvis. Pami sèvis sa yo, nou ka site chiriji jeneral, pedyatri, obstetrik, jinekoloji, konsiltasyon jeneral. Moun ki gen pwoblèm nan zòrèy, nan ne, nan gòj, depi w malad kote sa yo, ale dirèkteman nan Polyclinique de Franyovil. Epi gen yon sèvis dèmatolojik tou, kèlkeswa pwoblèm ou gen sou po, se la n envite w pou ale. Epi anndan Polyclinique de Franyovil tou gen yon laboratwa ki la k ap fè egzamen pou ou menm. Aprè egzamen an, kisa k pral rive, ou konnen yo pral preskri w. Donk depi yo preskri w, e tou gen yon famasi anndan Polyclinique de Franyovil lan ki, alò, w ap kapab achte medikaman ou vle a meyè pri nan famasi sa ki anndan Polyclinique de Franyovil, se famasi Iris. Epi gon sèvis oftalmolojik tou, moun ki gen pwoblèm nan zye yo, si pwoblèm nan pa grav, se linèt li mande, lè sa tou genyen optichik anndan an, ou kapab, yo ka preskri w linèt ki pèmèt ou fè fas a pwoblèm zye a. Men si se lòt konplikasyon, ou konn sa sa vle di, gen lòt travay yo ap fè nan zye a pou ou menm. Epi n ap raple w, toujou nan Polyclinique de Franyovil, gen sèvis òtopedi, moun ki malad nan zo yo, timoun ki fraktire yo, moun ki fraktire yo, timoun ki gen pye kwochi yo, doulè nan zo, kò fè mal. Epi m ap anonse w tou, gen yon klinik dantè tou anndan Polyclinique de Franyovil, kèlkeswa pwoblèm ou gen nan dan an, e se la, si w wè dan an desere, dan an jòn, oubyen w bezwen fè pwofilaksi, enben se la pou w ale fè li. Epi, n ap di w sou la direksyon di doktè Edgar Jean Baptiste, li menm ki se yon chirijyen jeneral, e w ap jwenn sèvis pou moun ki fè èni yo, e se la pou w ale, toujou nan poliklinik lan. E maladi di sen, se doktè sa k ap responsab li pou ou menm, idwosèl, makloklou, gwat. Alò, gwat la, se moun ki gen boul nan kou yo. Epi, moun ki fè emowoyid yo, ki se yon maladi ki trè kouran, e se doktè Edgar Jean Baptiste li menm k ap panche sou ka sa. Epi tou gon sèvis sikonsizyon espesyal, yo fè yon espesyal sikonsizyon pou moun ki genyen po, se sa yo rele prepis la, bout po wèk sou peni an, e m envite w al retire l paske li ap deranje w, e lè sa a, ou konnen depi l sou po, ou p ap ka bay andirans. Nèspa, pastè Dupont? Eskize, non, ou pa di sa, ou di maklouklou, ou mal di l. Se saklouklou. Saklouklou. Ok, epi moun ki gen pwoblèm lipom yo, boul sou po yo, epi yo koupe filè pou timoun. Epi brèf, e n ap fè w konnen, n ap raple w adrès lan, e Polyclinique de Franyovil, li sitiye a Dèlma 75, anfas Plaza Publin an. Epi telefòn nan, e note l byen pou nou silvouplè. M espere ke doktè Jean Baptiste p ap ekri nou pou n di n fè erè nan nimewo sa a. Se 38 88 19 73, 38 88 19 73, epi w gen 33 15 50 04. 33 15 50 04, epi pa bliye ale nan Polyclinique de Franyovil ki sitiye a Dèlma 75, anfas Plaza Publin. Jean Dupont, n ap kontinye a deba a, e nou gen lòt aspè nou pral gade, e nou pral gade nan deba a. Si nou wè peyi Dayiti, m ta mande w, èske w konn lèzennmi Dayiti jodi an, ni tant an Ayiti ka leksteryè a, tant a letranje ka lenteryè, si w vle m di l konsa? Ayisyen. Enmi Dayiti? Ayisyen. E swiv sa byen pou wè. Depi w tande entènasyonal la mete etikèt sou yon lidè w genyen, ou mèt konnen lidè a se pwòp pitit tè Ayiti. Ou wè François Duvalier, yo fè w konnen se pi vye moun ki dirije Ayiti, e lè w ap fè istwa, w ap wè se youn nan pi gran chèf deta ke peyi tyè mond yo gen pa janm pase. Paske Duvalier te pwouve ke li renmen Ayiti. François Duvalier, je ne dis pas Jean-Claude Duvalier, François Duvalier. Paske fason li te dirije a, li te pwouve ke li te gen bouchon pou chak Ayisyen e pou letranje osi. Paske li di konsa ke ou pa ka di m konsa ke w ap dirije yon pèp pou w pa kontwole mantalite l. E se menm jan w pran yon timoun 5 an, ou ba l yon biyè 50 dola ameriken, sa l konnen pou l fè avè l? Men lè ke w edike l, ou fòme l, ou montre l kòman pou l manje, timoun sa ap gen yon apeti pou yon seri de fwi ki antoure l, paske ou fè l konnen pa rapò a laj li genyen an, men sa l dwe genyen bò kote l ki pou ka itil li. Ebyen, lè w gade pou w wè ke 80 pousan nan frè n ayisyen yo, se moun ki sòti nan klas mwayèn nan, se nou ankò k detwi peyi a. Lè moun nan sòti yon seri de kote ki trè ba, li pa t gen chans pou mantalite l te konnen ke l se yon moun li ka nenpòt bagay nan vi l. Mentnan, se lè l fin lekòl, yon sitiyasyon oubyen yon evènman mennen l nan inivèsite, kounye a la pou l vini nan yon pòs ministeryèl oubyen yon pòs etatik. Gen k bliye si manman yo se te machann kafe k fè edikasyon yo. Gen k bliye si papa yo se te gad li te ye, lapolis papa a te ye. Yo tou panse se loray kale yo ye, se pandan ke yo vin la, yo bagay kounye a la. Lè w pran moun sa k te abite Riyèl Alèt anba, twazyèm avni, dezyèm avni, katriyèm avni, Soudal Bèlè, Rapidman kounye a la li vin sanse genyen yon kapasite entelektyèl. Li vin ale nan inivèsite, li genyen yon pwofesyon, li gen yon diplòm, paske sitou nan inivèsite nou, yo pa anseye moun pou vin antreprenè. Yo anseye w pou vin esklav. Mentnan se moun sa kounye a la ki pral tonbe nan yon pòs minis. Kisa w panse moun sa te kapab fè pou zòn li sot ladan l lan, pou peyi a? Paske li gade, li te nan watè, nan latrin. Kounye a la, li pa nan latrin ankò, li nan konfò modèn. Li pa ta renmen tounen nan latrin ankò. Sètadi ke tout moun bò lakay ki te nan latrin yo mèt mouri. Men li p ap janm fè yon efò pou l fè yon travay kominotè, pou l mete yon pwogram, pou ta mete konfò modèn pou kominote an jeneral. Pou vin sanble avè l. Men non. Ou te gen dwa ret anwo kote w rete a, men kominote kote w ye a, kreye yon espas pou l viv byen. Men non. Paske l pa ta renmen moun ki te konnen l yo konn kote l ap viv. Se sa k fè genyen ki te rele Ti Jòj, Ti Wonal, li pa ka desann sou katye ankò paske l pa ta vle lè l ap desann a sekirite a, yo di, Ti Wonal! Kounye a la, l ap santi ke. Non, l pa pase nan zòn nan ankò tou. Egzakteman. Li vin santi l enferyè. Mentnan, men pwoblèm Ayiti. Gade pou di w ke mwen menm. Li ka chanje non l tou, ou ka wè. Wi, toutafè. Gade pou di w mwen menm, m antre Ayiti, bon, m te vin, bon, m leve, m leve nan Mòn Natif. Bon, manman m, se te machann manman m te ye, papa m se te gad li te ye. M leve nan zòn Riyèl Alèt, epi bon, ri Lantèman, epi epòk sa, se te katye vrèman byen. Men, lesansyèl ke lè m vin granmoun, m kòmanse ap leve, m leve Babyòl, Bwa Vèna, Pako. Men. Ou vin chanje zòn tou, wi. Non, men tande byen. M vin granmoun kounye a la. Ok. Non, men m pa jenn gason ankò. E madanm mwen, m pa t jwenn madanm mwen anba. Madanm mwen se anwo m te jwenn li. Ou monte al jwenn li? Wi, egzakteman. Ok. Se sa li ye, yon tranzisyon k fèt. Men m pa abandone. Ok. Mwen anba, paske manman m te nan, sa fè kay manman m toujou anba. M tou al kay manman m. Lè manman m pa la ankò, m gen ti sè m, ti frè m ki nan kay la. Toujou al wè yo. Mwen pase wè yo, bay blag, de twa blag. Se sa l ye, paske m pa ka bliye rasin mwen. Mwen, e sa k fè lè m pral bò kay mwen, tou pa di, pastè w la, nou la, mèt la w la, nou la, nou la, yes! Sa fè m santi ke m nan po m. Men e pa tout moun ki gen kapasite sa. Se sa k fè pou nou ke, pou ke nou jwenn yon lòt Ayiti, se avèk nou menm ankò Ayisyen ki pran konsyans. Men blan an gen responsabilite l tou, wi. Non, klè sa m di w. Yo gen responsabilite, paske sètènman yo genyen, yo gen plan yo, se nou pou defann enterè nou. Men nou menm, nou menm nou lage ba yo tou, wi, y ap layite kò yo twòp. Istwa fè konnen menm, le blanc n'aime pas le noir. Le blanc n'a pas d'amis. Non, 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 klè. Pa gen peyi ki gen zanmi. E non, e pa sa ankò, yo pa, gade, si w ta wè, Istwa, lè m ap antre nan pwofondè de listwa, relasyon blan ak nwa, e bagay ki pou ta fè w kriye, hein. Yo te konsidere, yo konsidere nou kòm pli mal ke bèt, hein. Kòm choz kote y ap pann nou, konprann, kote y ap imilye nou, hein. Konprann, sa k pou di ke jiska prezan w wè gen pwoblèm sa Ozetazini avèk nèg la, an lò, kòman l rele, Floyd, lòt la, lòt rele Moti. Se yo met enstwi nou konsa, blan yo konsa menm pou nwa a pa gen menm valè avèk blan an. Se konsa yo fòme li. Mwen nèg la ke nou menm kounye an Ayiti, nou pè blan. Sa k fè pou nou ke m te di Bondye mèsi, lè ke l te fè m al pase dans les grandes écoles américaines, grandes universités américaines, pou ke vrèman mwen menm, pou m pa pè blan, m ka gade blan nan je. Mwen m di blan, bon, se yon moun, menm jan avè m, moun, moun, moun. Sa vle di ke w se moun, ou gen san, m gen san. Konprann? Egal la ke kounye a la m gen, konprann, tout bagay sa yo, nou ka pale, m ka negosye. Men, pandan w di ou ka gade blan, èske si w vin nan yon pòs de responsabilite nan leta w ap ka gade blan an tou? Jiskaske m mouri. M pa m pa ka, yon sèl moun. Bon, m gade Jezi, m pa ka gade blan. Kote ou te jwenn a Jezi sa a? Oh, apa nan fas mwen la, wi. Li la, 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 Jezi avè m la, Jezi avè m la. Ah, ok. Jezi avè m la. Donk, w ap gade li? Ah, wi, l ap gade m tou. Mwen, paske, tande byen, se yon kesyon de kwè. Ba, li dwa ke, si ke ou kwè, ou di, jan w ap di la, ou di montay la deplase, montay la ap deplase. Mentnan, kwè a kisa l ye? Se al konnen ke sa ke m pa wè a, avèk zye chanèl mwen, m konnen l la espirityèlman. Konprann? E se a se nivo la mwen menm, mwen di konsa ke Bondye m nan, konprann? Se li menm ki Bondye, sa k fè mwen menm nan tout legliz m ap preche kounye a la, yon lagè m deklete a Satan. Sa k fè lè m fin preche, epi m tou di m kwè ke chante sa m te chante l nan epòk lè m te nan politik, se Bondye m nan k Bondye, se Bondye m nan k Bondye, lè mwen reyalize se Bondye m nan k Bondye, yes, se Bondye m nan k Bondye ki di ke Satan pa ka antre nan 5 mèt 50 mwen. M pale a Satan, m pale de Satan, paske Satan, kèlkeswa sa k rive m nan la, m ta sot la, wè pye m kase, pa di pòdyab pou mwen. Papa m! Letènèl, pèmèt pye m kase. Men pa Satan. Non, Satan pa gen pouvwa sou mwen. Depi 25 fevriye 83, Satan pa gen pouvwa sou mwen pou jiska jodi a, 37 an. Dakò. E èske ou wè gen enstitisyon moral jodi a ann Ayiti? Yo egziste oubyen yo inegzistant? Bon, e. Paske te gen yon epòk, ou sonje, e ou konn sa trè byen, ou konn kan de moun vwazen kan gen yon pwoblèm, gen yon notab nan yon zòn, ou wè l entèveni, li pale. Men jodi a, ou gen enpresyon ke lè peyi an pral a la deriv, ou mande kiyès ou ka kontakte, kiyès pèsòn moral, m pa konnen ou ka jwenn la, ki ka di yon halte la, kanpe, fè moun kanpe, fè pwotagonis yo chita. Ou konprann? Bon, mesye Guillaume, nou pèdi nosyon sa. Ka gen kèk ti bagay toujou. M pa ka, sa ke m pa ka di pa gen, men m se youn ladan yo. Men m se youn nan moun ki pa pè moun. E m pa pè, m respekte tèt mwen. E sa m di w m ap di w nan figi w. M p ap derespekte w. E sa ki pou di w ke mwen asepte manje mayi moun a sos pwa, mayi moun ak aransò, pou ke diyite m, karaktè m, pèsonalite m, pou moun pa betize avèk sa. Mentnan, legliz ki ta yon referans, twòp pastè fè lòbèy. E yo tèlman mete tèt yo nan pozisyon, yo konnen yo te tou fè moun konnen yo pa lòbèy. Men lè sosyete a vin wè ke gon pakèt lòbèy k ap eklate legliz, nan legliz vin pa gen responsabilite sa ankò kòm notoryete, gen notoryete, konprann, pou l kapab vrèman oryante moun. Paske nou bay twòp manti. Paske se yon sèl peche nou konnen, sèlman plimen. Nan legliz la sèlman plimen. Depi w pa plimen, anmwenn se bon moun ou ye. E kounye a plimen pa gen anyen arevwa ak sali w. Ou la? Paske ou pa plimen w ap vòlè. Ou pa vòlè w ipokrit. Ou pa ipokrit w ap fè konplo sou do moun. Gen ti peche, gen gwo peche la. Non, pa gen ti peche, tout peche peche. Non, gen ti peche. Men yo fè manm, ti manm lan. M rele ti manm lan, moun ki anba a, konnen ke, anmwenn, yo menm, yo gen dwa kanpe an pic de la Mirandole. Ale, pa fè sa, se pa sa entèl. Men menm lè m di yo, shut up. Anmwenn, paske Bondye, anmwenn, pa genyen, anmwenn, e pap, anmwenn nan legliz la, genyen frè. Frè, an se sans ke, mwen se frè, ou se frè m. Mwen respekte w. Fòk ou respekte m. Sali m pa depann de ou menm. Sali pa w pa depann de mwen menm. Sa k fè lè w ap pale avèk mwen, gade bouch ou byen. Paske m pa nenpòt moun, pa ranse avè m. Se sa k fè yo toujou di a ke nèg pastè Dipousal, tou, bouch li, bon, wi, depi pou di w ke m ap pale a Satan, m dwòl. Letènèl konn sa. Letènèl konnen ke li ban m bouch pou m di Satan nenpòt lòbèy. Fò Satan respekte m, je suis un homme de Dieu. M pa dwe di m nenpòt bagay. M nan yon klas m ap anseye, m di, moi j'ai enseigné le divorce. Epi gon pastè k kanpe l di wi pastè li di o wi m gen 30 an nan levanjil m pa konnen paske pou nou kwè m pa ka la m se pou yon pastè ap panse moun ap voye moun nan lanfè m di misye shut up fèmen bouch ou m di pastè fèmen bouch ou nan klas la oubyen deyò fout ou deyò nan klas la pa ka yon pèsonn yon òm de Dye tankou m pou ap di m ap panse m voye moun nan lanfè ou pa konn ou pa konprann sa m di ou pa poze kesyon E m pa nan rans avèk vakabon, avèk satan mwen menm. M di w moun sa, lè w wè dipou, fò bouch ou tranble a satan k nan menm nan avan w pale avèk mwen. E m pa nenpòt pastè. E se pa mwen ki fè tèt mwen pastè, se Bondye ki ban m tit la. M pa di, m te, lè m pral Bòlòs, m te toujou di sa, m di Seyè, si w wè m prale pou pastè, pa kite m ale. M leve legliz de Jeri di Sant, m fè yon tan legliz de Jeri di Sant, m te fè yon tan nan legliz. E Wesleyenne Pétion-Ville. Apre sa, kounye a m vwayaje, m fè yon nonb de tan ap etidye, epi Bondye ban m gras, li ban m revelasyon, fè m konn kòman pou m dwe viv avèk tèt mwen, avèk pwochen, avèk li menm, e m di Bondye mèsi, paske m pa esklav. Kon di chante a, mwen chante a, mwen pa esklav peche ankò, mwen se pitit Bondye. Yes! M konnen Bondye, m di Bondye m pa sèvitè l. M se pitit, m gen relasyon avèk ou, nou ka pale. Papa m pa renmen sa, papa m renmen sa, papa men tèl bagay, papa, li di, wi pitit mwen, ann ale. Enben sa k fè pou di w ke legliz la vin pa referans ankò, vin pa gen ce qu'on appelle institution de référence nan peyi a, paske nou tout, sa se nan menm panye a. Pastè ap bay manti, moun ki pa kwè ap bay manti. Pastè a, li konnen. Se sa, l'effritement des valeurs morales. Bon, bon, se mwen menm, bon, gen bagay m pa ka, bon, pou pwoteksyon etik, bagay m pa ka lage l konsa. Men, de moun, moun, kèlkeswa mesye m ta wè, Y, m ap pale, m di, je suis pasteur Dubout. Ou konprann? Ki di ke, ou konprann, pastè, wi, m konn gen yon seri de moun, m ap bay woulib. Mwen, non, non, gen dwa gen de twa medam ki kanpe kote m, ta mwen. Tu es pasteur? M di wi. M di m pa menm jan lòt yo. E ou konnen yon pastè pa t ap ka kanpe vin bay woulib. E ou twò sen. E operatè a. Moun yo ap sezi, yo di yon pastè pa ta ka nan plimen. M pa konprann. Pastè a pa gason. An pastè a dwe plimen? Non, si pastè a pa gason. Non, pastè a dwe rete a madanm ni, li pa dwe nan plimen. Bon, wi, men kanmenm, men li plimen. Ok. Li plimen, plimen, li plimen. Ou konprann? Ok. Ann pran dènye eleman an la, paske nou pral kòmanse resevwa apèl yo. E dènye eleman an, e, jodi an, e, est-ce qu'il y a lieu de s'inquiéter, jan nou Ayiti jodi an? E, alò, e, ann gade pou nou, yon konsèy elektoral monte, kreye pa l'équipe au pouvoir. Nou gade les Américains, yo menm, yo anonse piblikman y ap sipòte les élections, yo ap sipòte osi l'équipe au pouvoir. E manm CEP yo pa rive prete sèman devan la cour de cassation. E kèlke pa gon dilèm, genyen tou de l'avis de certains analystes politiques ki estime ke sa son anomali grav, men genyen moun tou ki kwè tou reprezantan sektè yo, moun yo voye nan CEP an, yo poze pwoblèm tou, paske gen de sektè ki divize sou chwa yo. E, pa egzanp, si nou ta pran ka sektè pwotestan an, m tande gen de pastè ki trè remonte kont reprezantan sektè sa nan konsèy elektoral la, ou menm se nan sektè w ye, ki ou ka ban n detay, presizyon sou bagay sa k ap pase la? Bon, trè byen, mesye Guillaume, e m kwè ke gon ipokrizi. Sa m t ap di talè a la, pa gen enstitisyon de referans ankò. Paske, nan legliz pwotestan pa gen pap. Se ke depi apre 1517, mwen di w ke gen kilt refòme. Nan sektè pwotestan, gen legliz batis, gen pannkotis, gen advantis, gen temwen Jewova, e jan pas. Chak gen dògm pa yo, chak gen doktrin pa yo. Mentnan, kòm gon tradisyon, lè lontan, se te Federasyon Pwotestan ki konn voye moun nan CEP. E li gen monopòl sa oubyen pouvwa sa? Non, non, li pa gen Li pa gen monopòl sa? Non, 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 non. Se pouvwa yo, paske yo konn ba l aksè sa. Ok. Men li pa, li, nou ka, lòt sektè ka kase l. Klè. Ok. Klè, klè. Non, men li menm li ka konnen tradisyonèlman, piske se li ki gen dwa voye manm, li ka tou konnen se li ki gen atribisyon sa. Non, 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 non. Se sa k ka pase, men, ou konprann, se sa m panse. Non, non, non. E se sa k fè ke, jodi a la, m wè ke se yon pakèt ipokrit ki gen nan sektè a. Men lè ke yo, prezidan an di la, oubyen moun konsèy, li voye ekri Fédération Protestante, à ce que je sache, li di, ah, m p ap voye moun nan konjonkti sa. Se sa pou, se federasyon an di? Ki di, yes. Ok. Gon lòt gwoup ankò, di, non, nou menm, non, nou pa nan konjonkti sa. Li di, w ap fè politik, kòm legliz. Non, men èske legliz la ka fè politik? Ah non, m pa di, m pa di, non, men tande non. Men si yo di w voye, ou di w p ap voye, on lòt gwoup voye moun, kounye a w pa ka deside pou w di gwoup sa pa gen dwa voye moun. Lòt gwoup ki voye a, èske l nan sektè a tou? Sektè pwotestan, wi. Ah, ok. Ki sektè l reprezante la? Òganizasyon pwotestan, li reprezante kilt refòme. Se KONAF. Non, men èske òganizasyon sa reprezantativ? Konbyen manm, sou ki baz? Tann, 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 men sa pa tann, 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 pwa trè byen. Pastè Lucien gen legliz misyonè batis ki gen manm legliz la, men ak tout lòt yo gen legliz la. Li gen lòt pastè k ladan l, mwen menm se manm, e paske m te nan KONASPE, KONAF sòti anndan KONASPE. Se te yon epòk ke yo t ap prepare pou ke Konaf fè yon sèl ant Konaspe e lòt yo, nou ba l non Konaf la pou ke nou te kanpe anfas Federasyon Pwotestant, paske pou Federasyon Pwotestant pa konnen se Pic de la Mirandole. Mentnan, se a se nivo la pa rapò a filozofik, le pase nan rankont yo alepòk, epi non Konaf la tou sòti, Konaspe di li menm bon l pa rantre, epi Konaspe rete Konaspe, Konaf vin Konaf, ki rekoni pa Leta. Se menm jan tou Konaspe te gen dwa voye moun nan. Pastè Guy Roméus se on evèk li ye nan Konaspe, men se pa Konaspe ki voye l. Paske Konaspe se yon òganizasyon ki gen prè de konbyen 10 000 legliz, men lèzevèk di yo menm yo pa ta renmen bay manda a youn nan manm pa yo pou y al nan konsèy elektoral la, epi Konap di li menm li andose pastè Guy l voye l. Men m pa dakò pou m tande on pastè di oubyen òganizasyon di ak ou pa konn pastè Guy Roméus. Pèp gen 22 zan nan le ministè. Tout tan nan radyo televizyon ap pale. Ou pa konn si w konn vòlè, ni kòm malandren, kòm nèg sal. Ni nèg k ap mennen vi debòch. Sa nève m. Se ipokrizi sa ye. Ou te gen dwa di, a, pastè Guy monchè, se frè w ye, ou pran desizyon, n ap priye pou ou, men e pa nou k voye w. M ka dakò sa. E menm jan Konaspe fè li, doktè Françoise fè li, oke, li di bon li menm, pastè Guy se yon granmoun li ye, li travèse lari pou kont li, e pa Konaspe k voye li, men si l jwenn yon òganizasyon k voye li, Li ale, l al pa ka di anyen mal. Ou la? Men poukisa nou pa eseye jwenn Kopa li menm, Kopa li menm tou di menm bagay la. Ekoute, pastè, poukisa nou pa t eseye jwenn yon konsansis P ap janm genyen. otou de chwa sa? P ap janm genyen. Men avan te konn gen konsansis. Ah non, tann, tann, non, non, Lè federasyon pwotestan te konn dakò. Poukisa konn dakò? Nou te dwe. Non, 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 tann, tann, tann. A chwa federasyon. Anba, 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 anba. Nou konn pa dakò. Yes. Ok, men nou dakò. Kounye a bagay la pran lari. Ah, ok. Mak, sa klouklou a pete. E se sa k fè mwen menm m vin pale la, m gen opòtinite m tou fè apwòch sa, m di mesye nan sektè a, sitou la Fédération Protestante, ou ipokrit. Mwen pa ta ka di w di anyen kont pastè Guy Roméus. Ou ta dwe fèmen bouch ou. Menm jan avèk Konaspe di, mwen li konn pastè Guy, men pa li ki voye li. Ou menm ou fè l pou di ke ou konn pastè Guy e pa ou ki voye l. Mwen pa ka mete espas pou ke yon pakèt vagabon ap pale homme de Dieu a mal, paske li menm l al nan yon pòs pou ke li ranpli misyon sitwayen l pou peyi l. Si gon konsekans pou pastè Guy granmoun, li pran desizyon l. A m kwè li pran li konsilte fanmi li, li di bon ok, prezidan an rele li, li pral al tèl bagay, li di Konaf èske w kapab kolabore avèk mwen, Konaf kolabore, li di bon li pran desizyon l, l ale. E se menm jan avèk Salut, l'âme qui pèche, est celle qui mourra. La m pa gen anyen mal pou m ap kritike pastè Guy, m ap di sesi. Non, non, non. M ka priye pou li, m ap priye pou li. Men CEP sa ou wè l gen avni oubyen l pa gen avni? Monchè, se Jezi ki konnen. Jan m wè bagay yo la. Jezi ki konnen. Ke sèlman mwen menm m ta swete. M ap tande reprezantan plizyè sektè, m tande PHTK li bay pozisyon l sou kesyon sa. Gen plizyè lòt sektè, fòs viv nan la nasyon ki konteste CEP sa, m pa konnen. Èske yon eleksyon ap fèt? Non, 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 m pa nan politik la menm. Sèlman m di konsa ke pastè Guy. Tout moun ap di ou pastè Guy, se politik w ap fè. Non, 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 m konnen pastè Guy. Se yon frè, mentnan se m nan sektè a. Menm lè m pa pwotestan, m nan sektè evanjelik la, la m ka pale pou yon frè m pou m defann frè m nan. Non, mwen menm m ka di w sa kòm jounalis, m konnen, m konn misye lontan paske m te tou ap fè entèvyou avèk. Mèsi. Petèt sektè a gen dwa pa, ka gen pwoblèm, paske mwen menm gen plis pase yon ventèn dane. Paske pa yo voye l, paske pa yo voye l. Dayè m sonje misye, menm stil li, se toujou gon chemiz tankou prèt. Misye toujou ap mete. Non, se yon evèk li ye. Yon evèk, ok, se yon evèk. Federasyon Pwotestan gen yon pakèt milyon nan men leta ba li la. Li pa janm bay Konaspe yon goud. Poukisa yo ba l milyon sa? Tann, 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 tann. Kontra, kontra ki te fèt sou prive a. Ok. Li pa janm bay Konaspe yon goud. Li pa janm bay Konpa yon goud. Li pa janm bay Konaf yon goud. Li rete kòm pik de la men pran tout kòb sa yo pou edikasyon. Ey, Konpa gen timoun l ap voye lekòl, gen lekòl. Konaspe gen lekòl. Men si yo ba w konbyen milyon, m pa vle di w konbyen milyon la. Ban m milyon an non. Non, m p ap di l, m p ap di l, m p ap di l, m p ap di l. Men ou gen chif lan. Wi, a pa fè sa. Ou wè bagay yo grav nan peyi sa, se tout moun yo ki ap fè kòb. Se tout sektè k ap fè kòb. Mande Konaspe, Doktè François Damo vin la pou di m si Federasyon Pwotestan ba w on pati nan milyon pou edikasyon. Pou legliz pa w yo. M ta renmen Pastè Vincent vin la. Pou mande èske. Pastè Vincent li menm se pou ki sektè? Pou Konpa. Konpa, ok, Pastè Vincent. Ok, pou l di ke si Federasyon Pwotestan pataje milyon sa nan milyon avèk li. Twazyèmman, Konaf, Pastè Lucien, mande si, et tant d'autres ankò, Legda Pastè Delma, etc. J'en passe. Kiyès ki nan tèt federasyon an kounye a? Federasyon Pwotestan. Pastè Calix. Pastè Calix, ok. Mentnan kounye a la, ou jwenn ankò. Gon pakèt avantaj yo bay pou genyen e paspò diplomatik. M ta renmen mande Doktè Françoise ki nan Konaspe, ke tout tan Fédération, èske Fédération fè demach pou ke l gon plas diplomatik tou kòm on lidè relijye? Non. Èske pastè Vincent, pastè Bernard ta di a ke m ap, m ta renmen pou tout gwoup sa yo gen menm privilèj la e se sektè pwotestan? Non! Kon se poutèt yon pòs y ap bay kounye a pou nou fin mande anraje. A non! Fò n demaske nou. Non. Mwen te kwè se pou le retour du Christ n ap e n ap tann. Poukisa tout batay sa yo pou lajan, pou milyon sa yo? Men se sa k pwoblèm pa m. Ou santi pwoblèm nan? Se sa k pwoblèm nan. E pou le retour du Christ n ap tann. Se sa k pwoblèm mwen. Kite milyon yo separe yo. Se sa k pwoblèm mwen. Se menm trè byen. Wè, wè, depi prè de, depi lè m fin gen 60 an, m di m pa bezwen ni pòs minis, ni pòs direktè jeneral, ni pòs konseye elektoral, ni pòs sesi, pòs sela ankò. Lè m al wè pòs sa yo fè. Se lè kou se nan gagè. E fin nou, l al fin nou. Wi, nou klè. Kouman ou vle pou nou ke kounye a la? Pa egzanp, zanmi ki, c'est un ami, ki se yon moun mwen konnen men malerezman mwen bagay yo pa anonse les couleurs pou li. M pa konnen, mwen jan m wè a. Non, politik an Ayiti se sa l ye. Se nan yon gagè ou antre, menm lè w kale, w ap pèdi plim. Se sa k fè men mwen di mwen menm, M pa nan sa oken vakabon an Ayiti. Ni pwotestan, ni katolik, ni vodouyizan. Depi vakabon ye, lè w wè m tanpri, di m al chèche nou. Se sa k fè m fè respè m. M pa nan sa oken vakabon. Ni vakabon nan peyi Dayiti. M fè respè m. Je reste dans mon petit coin. E mwen menm mwen la pou m demaske vakabon nan sektè pa m nan. E se yo mwen menm mwen ka pale. W ap fè anpil ènmi wi la nan sektè a la de pli zan pli. Men kwa alò? Yo pa Jezi. M pap janm vin mande yo manje lakay yo. Bondye beni m. M pa gen pwoblèm manje ankò. M pa gen pwoblèm dòmi. M pa gen pwoblèm transpòtasyon. Enben, pandan n tou lanse l, lòt moun ki nan sektè pwotestan, federasyon pwotestant lan, mikwo n louvri pou nou, wi. E nou ka gen reyaksyon pa nou tou nan blokis, ou konprann, paske fò n rete pwofesyonèl. Yo pap ka gen lòt reyaksyon pa fè sa. Yo pap bay reyaksyon? Yo pa kapab. Paske, e menm Jak e Jan ki te di, Seyè, ban mwen plas agoch, plas adwat, lòt mesye yo vekse. Jezi di, wè, la, pa gen lòbèy sa la, non. Moun k ap vin goumen pou plas. Sa fè mwen di, Federasyon Pwotestant ret nan wòl ou, Konaspi ret nan wòl ou, Kopa ret nan wòl ou, chak moun ret nan wòl nou, pa gen pak nan sektè a. E tèl frè oubyen tèl sè ka ranpli tèl misyon, ou ka sipòte l, si ou pa ka sipòte l, fèmen bouch ou. Pran boul! Enben, pwoblèm sa l ap toujou bay pwoblèm, wi, la, nan reprezantan kilt refòme yo. Si yo pa rezoud li, paske gen tout antite sa yo. Ou site prèske 4 antite, ta dwe gen 4 reprezantan la pratikman. Gen plis ke sa. Wi, enben, wè, fò n jwenn yon konsansis. Gen prè de 200, wi. Wi, fò n òganizasyon pwotestant. Konprann? Gade ke mwen di yon bagay, m pa gen kont, m pa gen kont kont ni federasyon, ni konpayi. Mwen di verite. Kopa gen yon pozisyon ki nòb. Pastè Vincent parèt nan Vizyon 2000, li di a ke bon, mwen konn pastè Guy depi 20 tan, men nou pa andose pastè Guy. Se tou nòmal. Doktè François di li menm, bon, doktè, Bishop Guillaume Meus nan Konaspe, e pòt pawòl li ye, men nou pa andose l. Men nou menm nan Konap, nou di n andose l. Piske n andose li kounye la, ou gen dwa pa dakò avèk Gado, men se yon òganizasyon nan sektè a ki voye li. Men si w pa goumen pou pòs, se pa ipokrit ou ye, ou pa dwa kritike l. Enben, san tranzisyon, Balbito, nou pral kòmanse resevwa apèl oditè, telespektatè ak entènot. Nou n ap raple, envite n jodi an nan Blokis, se le révérend pasteur Jean Dupoux. Il est aussi politologue. Donk, avèk li, nou brase lide autour de plusieurs éléments. Pami yo, Dieu a-t-il réellement tourné le dos à Haïti? Nou fè politik, gade konsèy elektoral pwovizwa lan. Otan deleman nou deja abòde nan kad deba sa. Enben, nimewo telefòn yo, se 38 48 12 48 pou zanmi nou yo ki ann Ayiti, byen antandi. Alò, zanmi Ayiti yo, se 38 48 12 48. Pou zanmi ki aletranje yo, se 954 214 38 14. Nou gen yon zanmi Ayiti, bonswa, w ap mete pou nou. Wi, bonswa. Alo? Wi, bonswa, n ap tande w. Bonswa, Pierre Richard. Bonswa, Pastè Jean Dufour. Bonswa, madam, sister. Kesyon pa m nan, m sonje e lè eleksyon, gen anpil pastè t vini sou non Bondye, epi lè rezilta youn pa bon, epi yo tout vini sou non Bondye. Nou regrèt kominikasyon an li koupe, men ou gentan konprann kote l te vle rive, pastè. Dakò, men ou ka note l pou li. Zanmi an ka toujou raple pou li tèmine avèk opinyon l lan, 38 48 12 48. W ap swiv Blokis, epi zanmi aletranje yo se 954 214 38 14. Envite nou, n ap raple li jodi an, se le révérend pasteur Jean Dupoux. Epi n ap kontinye, wè, resevwa lòt apèl yo, Balbito. E n ap raple nimewo ankò, se 38 48 12 48. W ap swiv votre émission de prédilection, Blocus. Epi pou zanmi nou yo ki aletranje, se 954 214 38 14. Donk se nimewo sa yo k ap pèmèt ou entèveni nan deba sa. Enben, piske zanmi yo poko prè, e Jean Dupou, n ap fè konnen tou, nimewo WhatsApp lan se 37 62 47 95, ou ka voye kesyon tou nan WhatsApp lan. Gen 3 fòmil ki fezab. Swa w rele nan 38 48 12 48 oubyen w voye kesyon yo pou nou nan 37 62 47 95. Epi n ap salye de fason espesyal tout staff poliklinik de Franyovil lan k ap swiv nou la live. Ou gen yon bagay ou t ap ajoute? Wi, e jan sa te fè apwòch la, bon, gen yon pakèt moun ki di se Bondye ki voye yo. Men sèlman mwen menm, m pa ka di Bondye voye m, m di m se pitit Bondye. Piske m gen, se pitit, mwen gen yon responsablite anvè di wayòm. Wayòm ke m apateni an. Mentnan, relijyon fè w konnen ke w pa anyen. Men Jezi, krisyanis lan fè w konnen w se yon pakèt bagay. Paske si ke m se prens, ou se prensès k ap gade m nan, se yon fi, ou gen aksè. E sa k fè, m toujou pran egzanp sa a avèk, lè m ap anseye Labib, se lè w pran Langletè, epòk Commonwealth, Bahamas, Jamayik, w ap jwenn peyi sa yo, yo gen kilti wayòm nan de Langletè, paske lè sa a, machin kondwi agoch, te menm teren nan bwè a, se li Jamayik te konn bwè, Jamayiken yo, Bahamyen yo te konn bwè, paske pou sa, se la, se koloni. Anmwen, an Langletè yo te ye. Se menm jan jodi a la, Bondye mete legliz la kòm yon koloni. Men, pastè a m fè apwòch sa yo avèk manm yo pou yo konnen valè yo. Antanke koloni du royaume de Dieu, nan koloni pa ka gen povrete. Elle dit, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Pa apportez à la maison du trésor toutes les dîmes pou bati gwo chato. Gwo legliz, men èske legliz la vrèman, w asire legliz la tout bezwen legliz la vrèman jwenn nan, nan kòb Bondye a? Sa fè m tou anseye tout manm legliz, lè ou dwe bay dim legliz, e pa pastè w bay li, ou bay li nan la maison de Dieu. Si pastè a vle manje, l ta fè gade vant li ap anfle, l ap fè kolestewòl, fyèl li ap pete, y ap kidnape l, y ap tire l. Men pastè k pa pran kòb Bondye, dim Bondye a pou l bati gwo kay, gwo bagay fè lòbèy, li ki pran swen. E menm jan m gen pastè Maxi, legliz Lè Brebi Dèlma, 2 jèn pastè, jèn gason, ou konn sa yo fè? Chak mwa, yo bay manm legliz la yon sak diri, yon galon lwil, yon ti galon lwil, sik, espageti. Waw! Lè m wè bagay sa, m epate. M di pastè, li di non, si n jwenn èd la, nou ba yo l, pwochènman nou p ap ka bay yon sak diri non, nou ka bay 2 mamit diri, nou ka bay 3 mamit, nou ka bay yon demi galon lwil a chak moun. Men sa pèmèt ke ou vin pèmèt ke legliz la evolye. Lè w ap gade nan kowonaviris la, pastè ap mande moun voye kòb pa moncash. Sa se absid. Sa se vòlè sa rele. Pandan kowonaviris la ou te dwe pran fon legliz la pou ap mache ka manm ki pa genyen yo pou ap ba yo manje pou la glwa de Dye. Moun pa ka ap mande kòb sou moncash Bondye papa m di mwa m a fou sa sa w pral fè a lajan sa. Kris ap tounen vre wi. Kris ap tounen wi. A bon? Sa vle di kwa? Gen moun vrèman gen jèn pastè ki asepte fè volonte Bondye. Ok, nou ta konseye tout pastè k ap gade emisyon sa. M pa vin gen kont avè w, men m pase w lòd. Ou pa timoun mwen. E sèlman m konnen nou gen yon rankont. Nou gen yon kote nou pral rankontre. Kay Bondye. Epi w kwè n ap rankontre. Men si w nan magouy, ou nan lòbèy, a m ba w garanti, non, Bondye ap demaske w. Note kesyon sa pou nou, e pastè, e sa k fè jiskaprezan gon yon seri de moun ki pa janm kwè nan labib, paske yo konsidere bib lan tankou nenpòt bagay, note sa pou nou. E alò, e n ap fè konnen e kèlkeswa e maladi ke ou ta wè w genyen, e meyè klinik ki gen Petyonvil jounen jodi an, pa gen ni 2 ni 3, pa gen 3 klinik Petyonvil, se yon sèl lan, li rele Eliza Clinic. Alò, Eliza Clinic, li twouve l nan 11 rue Clairvaux, Petyonvil. tout zanmi ki nan zòn Petyonvil e les quartiers avoisinants, e se nan Eliza Clinic pou n mennen pitit nou yo, fanmi nou yo, manman n, gran sè nou ki malad. An nou wè sèvis w ap jwenn nan Eliza Clinic, gen sèvis pedyatri, yo ap vaksinen timoun yo pou nou, paske nou konnen vaksinasyon an enpòtan anpil pou timoun yo. Epi yo fè obstetrik e jinekoloji, yo bay konsiltasyon pou fanm ansent yo tou. Fanm ansent gen tout kalte pwoblèm, tankou pwoblèm kist, se nan Eliza Clinic pou n ale. Gen pwoblèm fibwom, paske anpil nan medam yo, jounen jodi an gen fibwom, yo fè fibwom, dayè fibwom nan ou konnen gen plizyè tip, fò n al gade ki tip, kòman yo ka jere nou avèk fibwom sa. Kesyon enfeksyon vajinal, yon bagay k ap raje e ravaje medam yo, tout kalte enfeksyon, enben solisyon an se nan Eliza Clinic n ap jwenn li, ki twouve l nan 11 ri Clervaux, Petyonvil, epi yo fè medsin entèn, konsiltasyon jeneral, e sa k fè ke slogan Eliza Clinic se Votre bien est notre satisfaction, votre bien-être notre satisfaction, pardon. Alò, e si n bezwen verifye sa m di an, rele doktè Colin Dieumaître nan nimewo sa yo n ap di w la, ki se 36 78 55 84, 36 78 55 84. Nou ka rele doktè Colin Dieumaître tou nan 34 59 87 00. Donk, jounen jodi an, meyè klinik ki gen nan Petyonvil lan, n ap raple w li, se Eliza Clinic, 11 rue Clervaux, Petyonvil. Pastè Dupont, m wè kesyon yo kòmanse ap vini la wi, sou WhatsApp la la, men m gen yon kesyon pandan, ou ka kòmanse reponn li epi pou m ba w lòt kesyon yo. La Bible rete la parole de Dieu, sa k fè dènyèman la m gen yon pastè ki lòt bò, yon pastè si w ap tande temwayaj li, kote Bondye pran li, ou ta ka kriye. Kounye a la fè w konnen ke la Bible pa la parole de Dieu. Se kòb, se pwoblèm nèg yo ye. Se sa k fè m prefere pa janm gen kòb nan vi m. Pou m pa gen foli kòmante anyen de pawòl Bondye. La parole rete la parole de Dieu. Jezi Kris rete kòm reprezantan de Bondye li menm sou tè sa antanke òm ki te vin mouri pou limanite antyè. Sa fè m pa konn lòt fòmil. Fòmil lan se asepte Jezi. Ou pa bezwen al nan yon legliz non pou asepte Jezi. Kote m ap pale la a, w ap gade m la a, sèlman di, Seyè, Etènèl Dye, mwen kwè ke ou te voye Jezi Kris vin vèse san l alakwa pou ban limanite lavi. Mwen kwè kounye an la, pastè a ap di sa nan televizyon la, mwen kwè ke Jezi Kris se Mèt mwen, Sovè m, Seyè m. M asepte Jezi kòm Sovè pèsonèl mwen. Senyè, dirije m. M ba w garanti w sove. Epi kounye a w pral devan yon legliz ki ap preche le retour de Jésus Christ. Se sa Labib anseye m. Mentnan, e nan prensip oubyen konsèp Ansyen Nouvo Testaman an, se lòm k ap konstwi. Ou gen dwa di, bon, pati sa a, se ansyen l te ye. Lè sa a, Jezi Kris potko tounen, potko vini. Sa se nouvo l ye. Jezi Kris vin vini. Men, mwen konnen Labib. Menm tou fè, tout etidyan m konnen. Gen 4 liv pou bay priyorite nan Nouvo Testaman an. Se lè 4 evanjil. Se la parole du roi. La parole du roi, ki Jezi. Sa pa gen falsifikasyon ladan l. Mentnan nou jwenn Actes des Apôtres ki fè swivi avèk la présence du roi Jésus sur cette terre. Apre sa, ou jwenn Ebre, ou jwenn Revelasyon, men lè w pran Women e Efezyen, se son de liv doktrinal ki pou pèmèt ke ou vin al konprann sa lè 4 evanjil te eksplike de Jezi. Mentnan, lè w pran 1 Korentyen, 2 Korentyen, bon, Galat osi se yon liv doktrinal ki eksplike w se ke se lafwa pa rapò avèk Abraram. Mentnan, Lansyen Testaman pa gen dout ladsi. Se yon seri de dokiman ke Bondye prezève avèk dèzòm ki pou te vrèman konpile jan l konpile a la. Sa fè depi ou wè yon moun ap kòmante mal de la parole de Dieu, vle fè konnen sa pa t dwe la, sa pa te dwe la, a non. Sèlman ou gen dwa di, mwen, mwen gen preferans mwen de ansèyman k ap pase nan tèl liv pa rapò a tèl liv. Men ou pa ka di ke e pa pawòl de Dieu li ye, la parole de Dieu. E, gon kote Pòl ap pale nan Efezyen, li di, se pa Bondye non, se mwen menm ki di. Paske, se pa gras ke n sove. Se pa anyen n fè. Anyen, anyen. Se sèlman Bondye rele mwen menm avè w. Li di w vin jwenn Jezi. Ou menm, ou wè l tèlman senp, w al fè l konplike. pa rapò avèk relijyon, dògm, ki di ke wi, si w vin nan pwotestan, fò w pa mete wouj a lèv, fò w pa mete makiyaj, fò w pa mete pantalon, fò w pa mete chemiz, fò w pa mete sesi, fò w pa mete sela, pou nou vin pè. Fò w pa bwè, fò w pa sesi, fò w pa sela. Sa k fè m toujou di moun se pi vye moun pou Kris voye preche levanjil se mwen menm. Paske w pap gen eskiz menm. Dakò, n ap pran lòt kesyon yo, pastè. E sou WhatsApp la, note, Bonswa animatè pa m, bonswa pastè Dupou, mwen se Vernet Isaac, m ap koute Sarthe. Mwen pa t branche bonè, mwen ta renmen konnen nan ki legliz pastè sa, pastè a mache. Mwen ta renmen li di m ki misyon li kòm pastè sou tè a. Èske ou preche nan Matye 24 deja? Bon, trè byen. E Isaac. Repons kout, wi, paske gen plizyè kesyon. Okontrè, menm se e Matye 24 la k fè ke m manke mouri Ozetazini. M nan inivèsite, m ap pase, m ap pale de Matye 24, anmwen, fè konnen ke, anmwen, men sa Jezi Kris ap tann fè l poko vini. E fò levanjil la preche. E m, je prêche, mwen, m anseye sur l'évangile du royaume. M pa anseye levanjil syèl. Legliz ke mwen pa gen legliz kòm pastè bèje, mwen ap jwenn mwen nan legliz Les Brebis, ki Dèlma 67. M ap jwenn mwen legliz nan Koray, Koray, chak katriyèm dimanch m Koray, m al preche nan legliz Koray. Epi chak twazyèm dimanch pafwa, m al preche swa Kwa dè Misyon, konprann, pafwa mwen nan legliz lè misyonè batis ki nan Dèlma 33. Chak dimanch m nan yon legliz. Ke sèlman, si w bezwen tande mwen, lè samdi ou gen dwa rele m lavèy, di m bon, kote w ap ye? M ap di w kote m ap ye. Dakò. Nou gen yon lòt kesyon, Salut PRG, mwen ta renmen konnen kisa nèg sa yo sòti pou fè ak ti pèp sa. Gen ki di ou pral nan syèl, ou pa sipoze divòse. Men pastè Dipou menm di moun pap al nan syèl, epi etc ou kapab divòse. Kiyès ladan yo ki gen rezon? Mwen menm se labib map swiv. E gen yon konpreyansyon de la parole de Dieu. La Bib di w ke si ponyèt sa pa bon pou ou a, lap ba w pwoblèm, koupe l jete. Se yon sòt de alegoria kap fèt wè pou Bondye montre w ke tou sa ki enpoze w sèvi Bondye, retire l. Atò kounye a la, sister, se yon sè ki poze w mon frè. Mon frè gen lè. Mon frè. Atò kounye a mon frè, ou gen yon sè, oubyen ou gen madanm ou la. Madanm nan pa respekte w. L ap derespekte w. 1. Dezyèmman, l ap plimen sou ou. Epi se Labib, m ta renmen w ban m vèsè Labib ki di w ret avè l. Paske m al konnen mwen menm. Depi pou di w ke ou gen madanm ou, ou nan kont avèk li, ou pa ka priye. Klè! Ou pa ka priye. Mentnan, gen doktrin ki di konsa ke ou gen dwa divòse wi, men ou pa ka remarye. Se lè madanm nan mouri. Ou voye moun al fè krim sou kont nou avèk doktrin nou an. Atò, si Jezi m nan t ap vin chache sèlman moun ki marye ki pa divòse. Ah, monchè. Bondye m nan pa gen mantalite sa. Dabò, Bondye m nan pa vin regle afè maryaj. Vin regle afè nonm. E pou aksepte Jezi, ke w divòse, ke w pa divòse, ke w remarye, depi w gen Jezi, ann ale ansanm. An nou ale lakay Yawe. An nou ale lakay Yawe. An nou ale lakay Yawe pou n al di l mèsi pou sa l fè pou nou. Yes! M pa ta renmen w gen okenn prekonsi pou w pa konnen si w divòse la ou remarye, ou pral nan lanfè. Manti! Di Satan sa manti. Satan toujou di l manti. Amen. N ap pran dènyè kesyon, pastè. E, bonswa, mesye Guillaume. Mwen salye mesye Dupoux. Mwen ta renmen konnen èske legliz advantis oubyen pastè advantis yo jwe wol yo nan sektè pwotestan an, yo gen plas yo, yo ap jere tou? Bon, se yon kesyon de relijyon. Relijyon. M pa ka kondane yo. Bon, Labib te di sa. Ap gen plizyè moun k ap di, men m respekte. Repons kout, pastè. Wi, m respekte les adventistes. Les adventistes, poukwa? Paske yo menm y ap anonse menm bagay, le retour de Jésus-Christ. Yes! Okontrè, advantis pli avanse ke lè batis pannkotis. Nan sans sa a. Kote advantis ap fè w konnen ke nwa sou blan, men kòman evènman pral pase, se pa batis, se pa pannkotis ki eseye pran tan pou anseye nou. Men, lè advantis yo menm, yo anseye, yo andoktrine lè manm, sè manm, pou ke yo konnen ke Jezi Kris ap tounen vre. Aksepte Jezi. Se sa k fè mwen menm, mwen pa advantis, men m se yon sabatis. Klè! Paske, Labib di m konsa ke, Labib pa di m adore lè dimanch. 10 segonn, pastè, rete. Men, Letènèl di m ke le saba est etènèl. M p ap adore menm jan ak advantis, non, non, non. Le samedi, m konn se le sabbat de l'Éternel. Dakò. Ba yon nimewo telefòn, si gen zanmi ki vle rete an kontak avèk ou, pastè. 34 44 41 90. 34 44 41 90. Mèsi anpil. Envite n te gen jodi a nan Blokis, n ap raple li, se le révérend pasteur Jean Dupoux. Epi avan n ale rapidman, men sitasyon n pote pou jodi a, la patience est la clé de la délivrance, selon Maguid Mahfouz. Epi le seul moyen de délivrer les hommes du mal, c'est de les délivrer de la liberté, selon Simon Leys. Epi la mort est douce, elle nous délivre de la pensée de la mort. Fin de citation. Epi men ekspresyon fransèz nou pote pou jodi a, èske selon nou menm nou panse l nòmal ke chacun veille à ses intérêts personnels, puisque Dieu s'occupe de l'humanité? Enben, ann wè ekspresyon ki apwopriye avèk sa m di la. Yo di chacun pour soi, Dieu pour tous. Depi w tande yon moun di sa, se sa sa vle di. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Enben, il est normal que chacun veille à ses intérêts personnels, puisque Dieu s'occupe de l'humanité. Fin de citation. Merci à vous tous et à vous toutes ki t ap swiv Blokis. Nou remèsye tout teknisyen nou yo ki te mobilize pou te rann emisyon sa posib. Pami yo, ou genyen Fleury, e ou genyen Balbito, ou genyen Pedro Joseph, pou m site sa yo sèlman, ebyen pou te prezante w Blokis. Ou konnen l deja, nan mikwo a non pa m se Pierre Richard Guillaume, ke tout moun konnen sou non P R G. Bonsoir politiquement, socialement et économiquement. Merci de choisir intelligemment, professionnellement et objectivement Radio Télé Som pour vous servir la tempête de la vérité, de l'équilibre et du professionnalisme. Bonsoir.